yo, m plis aksantye m sou lapriyè paske m gen popilasyon k ap tann bagay nan men m. Pawòl la di, N'épouse pas l'aimé précipitamment. Kèlkeswa moun ou lonje men w sou li, avèk sa w genyen kòm otonomi espirityèl lan, ou ka pran tout sa l genyen kòm bagay pozitif. Ou ka fè anpil bagay pou li tou. Kisa ki otorize w lonje men sou yon moun oubyen ou fè yon mirak pou li? Sa k nan mwen an. Sa k nan ou an se kisa li ye? Ou menm, ou menm, mwen menm m pa ka esplike l. Ebyen, li se yon mit, li se yon mit. Fò w ta vin ak Kreyatè a. Paske m gon divinite lakay mwen. M resevwa yon fòs ki divin. Pèsonn pa ka esplike l. Pèsonn moun sou latè pa ka fè yon detay sou li. Ou menm tou pa ase nivo pou ta fè l. M di w m gon bagay nan mwen, w ap teste l. A kisa? Pou teste l, se lè m di m fè yon bagay pou di bon, misye te di l ap fè tèl bagay, li pa fèt. Pa gen anyen m di sou latè la ki p ap rive. Tout sa m di fèt, m fèt. Lè m ap di yon moun ke w mache, ou mache. M di w wè, ou wè. Ou pa wè sa k ap di, ou wè se Mackenson k ap pale. Men se pa yon imen vre. Non, men ou pa ka konn, yon bagay pa ka nan ou, ou pa konn sa l ye. Non, m konn ak kiyès m ap mache. Ou konn ak kiyès w ap mache, men poukisa w pa vle di nou ak kiyès w ap mache? Gen detay m p ap ka fè. A Kris, m di w sa deja wi, a Kris wi. Non, men tande, tande. Pwofèt Mohammed, Se te li menm Labib te di, anfen, ki te predi ta pral gen yon dènye pwofèt. Misye gen moun ki mache avè l, se mizilman yo. Jezi te gen kretyen yo, enben wi, yo di. M se kretyen, wi. Non, men, e sa k fè m di w talè a, yon pwofèt pa ka swiv yon pwofèt, ou menm ou ka disip Jezi. Se la a, wi, amalgam la. Ou genlè mal konprann bagay yo. Non, men, non, se sa, nou. M pa vle, m pa vle jan nou konprann. Pa sèl mwen menm, non, lasosyete an jeneral. Non, lasosyete mal konprann, si ou pa, m pa vle ou pa kab imajine pou lasosyete. Ok, non, men y ap gade la. Paske gwoup de moun ki tande w yo, petèt yo ka gen menm ideyoloji. Gwoup de moun ki tande m yo ka gen menm ideyoloji. Ou pa ka di lasosyete. Fò n pa fè l konsa. Enben ok. Pou sèten, e pou dotre. Bon. Moun nan ka konprann sa l vle. M p ap retire sa moun konprann nan tèt pèsonn. M pa pral retire sa yon moun konprann de mwen mal ou byen nan tèt li. M konn kiyès m ye, m konn ak ki moun m ap mache, m jis ap fè levanjil pa m nan. Ok. A ki laj ou kòmanse fè mirak? M kòmanse fè mirak a 11 an. E a ki laj tou ou santi don sa a antre nan ou? A 7 an. Men kijan l antre? Kijan l antre? 7 an, m te nan, m te lakay mwen, men gon sous ki pa twò lwen lakay mwen. Men yo rele l Jisten, paske granmoun ki te abite bò sous la, yo te rele Jisten, tèren an te pou li, sous la vin soti ladan, yo rele sous la Jisten. Epi li te fè sizè edmi, setè, pral nan setè diswa, epi m pa gen dlo lakay, epi m al pran dlo nan sous la. Men te gon moun ki te mouri tou pre a, men an pwovens nan peyi m, se kav moun nan, se la lakou l. Epi resant-il ke depi w pa mouri nan Bondye ap leve w kanmenm. Epi gon konvri ki pral leve moun sa, sa yo rele chanpwèl la. Konvri se sosyete a? Sosyete a. Ok. Ki pral leve moun nan. Epi mwen menm ale, m nan sous la. Epi yo sispèk gilè gon moun ki pa pami yo. Epi, e sa di yo sanble lanse m, epi m gon bagay k antre nan mwen. A 7 an? A 7 an. Manman m te la. Donk ou t ap disparèt. Si yo te ka pran w, ou t ap tou pa la ankò. Wi. Nòmalman. Swa m te ka fou, pa gon seri de moun ki fou nan lari a, se nan sistèm sa yo fou, yo varye. E lè yo pa ka fè w yon bagay ki mal, yo dejwe w, yo varye yo fè w yon bagay pou yo pran w nèt. Men yo pa t kapab paske m te chwazi depi nan vant ki m pa t konnen. Men a 7 an, manman m pral vin dekouvri ke m se yon chwazi. Men li te tèlman ap kenbe m di pou lekòl, li pa t vle pou moun epuize bagay la, paske de moun nan jwenn yon moun k ap fè bagay pou li jèn konsa, li te ka fè m pa renmen lekòl. Men manman m te tèlman strik pou m te rete lekòl, epi a 11 an, l voye pran m an pwovens, fè m antre Pòtoprens, malgre se kay moun nou rete la, nou te oblije kenbe m lakay moun yo. L al travay nan faktori pou l wè si l te ka rive m kote l rive m ye la. Bon, m rive. M reyisi. Aktyèlman, m ka di m reyisi. Gen yon ti istwa ki di a 11 an, gon moun ki te mouri nan Dèlma 11 ou Dèlma 24, je sais pas, ou Dèlma 30, e ou ta sanble te resisite moun sa. Èske moun sa viv toujou? Wi, l ap viv. Li rele Flò. Ou ka bay tout siyati l, Flò? Èske m konn siyati l? Sa pase trè lontan. Ou toujou wè l? M konn wè l. Ok. Pastè Mackenson, Pwofèt Mackenson, de toute l'histoire de l'humanité, gen bon avèk gen fo. Egzanp, gen anpil fo biyè yo melanje avèk de vrè biyè. Se sa k fè jodi a la, anpil fo pastè, fo pwofèt, fo ougan, tout melanje avèk sa k bon yo. Men, ou menm, parapò avèk tranzaksyon espirityèl w ap opere ladan l yo la a, gen plizyè aspè ki vin prezante nan sosyete a. 1, gon aspè mitisizm. Gon dezyèm aspè, ki s on aspè ou kapab rele yon alyans avèk le puissant des ténèbres. Ou di mwen se yon lòt alyans tou, ta ka di, e se yon pak avèk le dyab. Gade, la a nou ka pran l pou Jezi, men veritableman Satan kote l ye? Li ka nan do a tou, konsa li nan ayè. Èske pandan w ap di Jezi w ye a, pak avèk le dyab la ou pa fè l inosaman paske w te gen setan oubyen onzan, oubyen se lè w vin grandi, bon, avèk konesans ke m genyen, ban m antre. M ap raple w ke, daprè sa m konprann, li frè, li trè difisil pou yon moun sou tè a pou pa fè mal, kèlkeswa jan l ye a. Se pa sèlman w tiye yon moun ou fè mal. Paske si Bib la menm di lejitim defans, donk fòk gen mal. Donk moun fè mal. Anndan volim byen ou di w ap fè, èske w pa estime ou fè yon pakèt mal tou? Alò m di anpil pawòl la. M fè mal kanmenm. Se vre? Anpil. Ou fè anpil mal? Anpil mal. Rakonte nou. Pami tout mal m fè yo, moun k ap fè sa ki mal yo, piske m anfas yo, m fè yo yon mal. Paske m p ap kite pandan m la pou manje yon moun. Pou pa manje moun nan tou? M pa manje l tou non. M ap sove moun nan lè sa m fè l yon mal, m fè l pèdi kòb la. Lè sa se yon mal m fè l. Paske se yon lajan l t ap fè ak yon moun, epi m, pa la pwisans, epi m anpeche moun sa mouri. M fè l yon mal. E se sa m ap fè chak jou, chak jou m leve, anvan m dòmi, se sa m ap fè, konbat avèk moun ki gen vye demon sou yo, espri soti pou devore yo. Lè sa m fè moun ki t ap fè mal la yon mal. Pandan m ap pale avè w la, se kiyès ki la? Mackenson oubyen sòsèri a? Mackenson. Mackenson. Wi. Mackenson, ou gen yon pakèt mesye nan studio a la. Wi. Si youn nan moun la ta revele w ke l gen sida, èske w t ap preskri l menm medikaman an oubyen w t ap di l yon lòt bagay? M pa t ap di l paske lajistis pral konvoke m kosyon lasante men m t ap fè l yon siy. Ou t ap fè l yon siy. Ou t ap di l pinèz. M pa t ap di pinèz, m t ap di fè sa l konnen an. Fè sa l konnen an. Sa m te di a. Il y a le côté spirituel et le côté religieux, sa yo pa poze pwoblèm. Sa se sûr. Ou ka priye pou yon moun. Souvan. Ou ka di moun nan Jezi ap vini. Ou ka di l gen Satan, gen dyab. Wi. Men, depi w antre nan lojik de preskripsyon, ou otomatikman antre nan pratik ilegal de la médecine. Sa pa gen manti ladan l. Ou fè usurpation de titre, ou fè fausse fonction, yo rele sa nan bon kreyòl. E la a, ou otomatikman ap jwe wòl medsen, donk, ou antre nan yon lojik ki di ke ou fè yon enfraksyon penal. E la, lajistis gen dwa rele w vre. Yo gen dwa rele w. Dakò. Paske se yon kesyon de sekirite piblik, sante piblik. Men bon kot vrèman pwoblèm gen avèk moun ki rele w yo, fòk yo rele w wi, paske fò w vin pale. Men gen yon pakèt lòt moun ki fè yon pakèt bagay nan sosyete sa a ki just poko janm al lajistis. Tankou nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo, n ap rive sou sa avè w kanmenm. Ou konprann, gen nèg ki kanpe a la kriye piblik, k ap lanse de pwopo enjirye a landwa de yon pakèt lòt moun. Yo poko rele yo lajistis. Gen nèg ki vòlè, di wi se vòlè, yo poko rele yo. Petèt ke yo kouri sou yon bannann mi. Men m tande w di w ka fè anpil ladan yo bèbè tou. Donk kesyon sida, 21 pinèz, melanje avèk yon pakèt lòt bagay, blende l bwè l pandan 21 jou pou fè Parkinson. Gen moun, m p ap ba w manti, ki kòmanse fè remèd sa a. Konsa tou gen k ap pale l mal ki fè l an kachèt. Men wi. Se gen k malad, y ap fè l an kachèt, y ap pale l mal, o nèg sa ap bay vye, epi yo gentan pran l deja. Rakonte n sa. M pa bay okenn, m pa bay preskripsyon. Nou pa bay preskripsyon, nou pa bay pèsòn moun boutèy. Lajistis pa t menm gen dwa pou l te rele m paske pa gon moun bay yon preskripsyon. M pa ekri okenn papye, se sa medsin nan di. M pa bay pèsòn moun boutèy pou bwè. E si an ka ou vilgarizasyon ke m fè a ta detwi yon moun, yon moun nan ka vini, yo gen yon aparèy ki pase l ki di se sa ke m bay la ki detwi l, m prè pou yo rele m kounye a la pou yo di m monchè, penal, y ap penalize m paske m gon moun ki te pran sa m bay la, daprè tout etid yo fè, sa m bay la touye l. Men pa gen okenn syantifik sou latè ki ka di sa m bay la p ap geri moun, li l ap tiye moun. Donk, l ap, èske ou si e sèten medikaman sa ka geri sida vre? E moun ki gen sida yo ka di l. M pa fè sida men moun sa sa espri ki bay li a m pral di yon bagay ki klè. Alò espri ki bay li a? Wi. Enben ou konn espri an? Anndan m li ye. Non. M pa konnen men m konnen m gon bagay avè m. Pwofèt Parkinson. Se yon revelasyon li ye. Non li pa ka fèt, revelasyon pa fèt zye klè. Oh! Pandan m ap chita pale avè w la m ka gen yon vwa k ap kominike m di Non, m panse vizyon, vizyon ka fèt zye klè petèt, men revelasyon, ou wè li derive de rèv, donk fò w dòmi. Non, yon bagay ki di. Se yon bagay ki sòti. Èske se lè moun dòmi l fè rèv? M kwè chak jou w ap reve wè w milyonè. Se pa nan dòmi sèlman. M dakò wi. Men, men, men. Non, non, rèv sa yo, non, rèv sa yo se de pwojeksyon. Se de pwojeksyon. Men se rèv, se yon rèv li ye. Ou reve. Poukisa moun al lekòl? Pou aprann. Pou ki rèv li? Bon, pou devni yon bagay kèlkonk. A men, ki lè nan dòmi l fè l? Fò pa di bagay yo mal monchè. Se pa nan dòmi l fè rèv sa. Non, m ap chache konprann wi pwofèt. Men pa nan dòmi l fè rèv pou m, bon m vle medsen. Rèv mwen se pou m medsen, e pa nan dòmi l fè rèv medsen an. Pa gen pwoblèm. Rèv mwen se pou m pwofèt, e pa nan dòmi l fè rèv pwofèt la. Rèv mwen pou m pou yon gran avoka, e pa nan dòmi l fè l. Se je klè l fè rèv la. Li di bon men sa m vle ye. Se menm jan an tou, yon moun ki malad depi sa k anndan m nan revele yon bagay ki ka fè yon bagay pou yon moun. Èske se pè ou pè di non sa k anndan w? M pa gen non. Sentespri pa gen non. Sentespri sou kou. Sentespri sou kou? Sentespri tou kou. Tou kou, ah ok. Sentespri. M anime pa le Sentespri. Se fini, pa gen non. Si gon non, m pa konnen l. M pa kwè Sentespri gen non, Sentespri pa gen non. E Sentespri pa gen sèks tou. Donk, remèd ou bay pou sida, li bon. Ou konfime pou lasosyete, li bon. Ou konn sa k fè l fè tout tole sa? E paske Mackenson ki di l. Si se te yon lòt nèg, yon milat, yon je gri, yon lòt nasyon ki te di l, yo t ap pran l an konsiderasyon. Men ou pale twò ba, pwofèt. Fò pèp la tande. Paske ou konn pale fò. Rezon k fè li fè tout tole sa a, tout moun ap pale de li, se paske se yon moun ki nan dènye nivo kad sosyete a ki di l. Men si se te yon lòt moun ki te di l, yo t ap pran l an konsiderasyon. Èske pwofèt Mackenson pa gen rapò avèk pyès laboratwa? Non. Menm rechèch m pa gen tan pou m fè sou entènèt. Paj Facebook m gen se moun ki jere l. M pa gen tan pou sa yo. M toujou konsantre m sou lapriyè. Bon aktyèlman menm manman m gen pwoblèm avèk mwen paske telefòn mwen sone twòp. Lè w ap lapriyè, lè w ap lapriyè, ki kisa w kisa w di, kisa w di avan? Paske fò m gade m wè si se pa la ou pran l tou. Ah, m di w m pa gen tan pou bagay sa yo. Non, kisa w di avan? Kisa w premye? Bon, bon m di w mwen menm. E priye m ap priye pou ou la? Atann, mwen lè m ap lapriyè mwen menm, m priye an 3 segond. E m ap di l pou tout moun. Mwen di, Jezi, se nan ou nanm mwen pran plezi. M fini. La, sa pa menm gen tan pou sène m menm. Donk lè w ap lapriyè, kisa w di? M di Notre Père. Non, ou pa ka di Notre Père. E pa Notre Père li ye. Ou pa ka di Notre Père. Wi. Non, e pa li menm li ye. Notre Père m di. Ou sûr? Pwofèt Mackenson, kounye a m pral antre nan yon bagay ki vrèman sansib, men m vle w pale pi fò pou pèp la tande. Nan dènye katastwòf ki te pase 12 janvye 2010 yo, gon fenomèn M ki kòmanse ap anvayi lasosyete. Sa mande bon ti dlo. Wè, anpil psikològ gentan chita avèk de grann refleksyon sou lojik M sa a. M sa a, ke yo kalifye d'on teyori, c'est la théorie du M. Oubyen on mal jeneralize ki tonbe sou peyi. Se yon pichon. Se kòmsi se yon epe Damoklès ki sou tèt peyi a. E m pral ba w anpil M sa yo, epi w ap gade pou wè si yo fè peyi sa a byen vre. Ou gen les deux Moïse, prezidan e ansyen senatè. Les deux Moïse. Si w vle w ka ajoute malandren, malpwopwete, masimadi. Se yon pakèt M k ap gangrenen lasosyete. Martelly. Ou konprann? K ap gangrenen lasosyete. M poko konprann. Gen malpalan, mandisite. Non, se M, se M m ap ba ou. Ah, M, ok. Ou konprann? Gen malpouwont tou. Men, sikològ yo ap pouse pou yo di ke si w ta vle pran 3 dènye M sa yo, ki itilize kote relijye lakay yo, Anfèt, gen de moun ki di nèg sa yo son pouvwa de la trinite du mal, petèt li kapab byen tou. Se Muscadin, Marco epi Marckenson. Donk, anndan lojik M sa ki anfèt on mal jeneralize pou peyi an, m di w li kapab byen nan 3 dènye yo, men sa m te di avan yo, vrèman pa gen byen nan sa. Paske de nèg ki erije tèt yo an defansè de la nasyon epi ofèt se afè pa yo ki regle, sa se mal la. Ou dakò avè m? Men Muscadin, Mackenson, Marco, kòman ou wè tèt ou anndan mal jeneralize sa a? Anvan m reponn ou de 3 dènye, de 3 dènye, sou 3 dènye mo nou di yo, m pral di w yon grenn bagay. Ou site non plizyè lòt moun la. Wi, wi, Ki ka fè w mal, men gen moun yo fè byen. Bon, non, se nòmal. Fò dakò. Non, m dakò, yo gen moun yo fè byen, men se moun. Men moun sa yo se de moun ki pran responsablite pou yon sosyete. Donk, si w pa fè l pou sosyete a, se pou moun. Donk, se de moun ki a rejte. Èske pa gen moun nan sosyete a yo fè byen? Tout moun, e tout moun nan sosyete a yo ye? Non, tande, tann, ban m di w. Nan legliz ou a, si w chwazi fè mirak, ou chwazi fè moun anndan legliz ou a mirak. Se yon gwoup de moun. Men moun sa yo pran responsablite nan non sosyete a pou yo fè. Bon, m te bliye, Maniga. Tout se M. Donk pou 3 dènye yo, kòman w retwouve w? Mesye, 3 dènye mesye, 2 dènye mesye yo se konfrè. M pa kwè w ka di yo konfrè pandan ke yo menm yo ta renmen legliz ou a kanpe. E si byen ke ba lajistis la ta sanble, ta sanble ke. M vrèman dezole mesye pastè sa yo. Paske nèg sa yo genyen sa w ta ka rele yon sòt de psikoloji de mas, psikoloji de foul. Yo avegle moun yo. Yo fè moun yo, yo antre moun yo, yo antre moun yo anndan yon lojik de pèseverans, lespwa e lasirans de ce que l'on ne voit pas, epi tout moun tèt atè, pot kòb vini, lapriyè. M pa panse ke w ka fè tout vi w ap lapriyè pandan moun sa yo, si yo pati, lè yo rive yo jwenn travay, yo bliye bagay legliz la. Se sa k fè m di, ann rete anndan lojik, kòman w wè w? M wè m byen. E m pa vle w repete kesyon nèg yo fèmen legliz. Non, m pa di yo fèmen l non, yo ta renmen l fèmen. M se yon tanp m gen, m pa gen legliz. Ok, men make legliz. Ou menm lè w ekri legliz, men mwen menm, legliz la gen jou l fèt, tanp la fè jèn. Fò nou pa jwe a mo yo non, pastè. Legliz. Ah non, e pwofèt. M pa vle w di pastè non, di pastè w fè m pa byen. Non, m konprann. Wi, se paske, bon, tou lè de, men pwofèt, pwofèt. Ok. Menm lè w al ekri legliz de Dieu les envoyés, se yon tanp. Ok. Se yon tanp. Paske legliz pa pou lòm. Mèt legliz la se Jezikri. Men chak moun di Jezikri a m gen pwoblèm mwen menm. Ann avanse. M sot antre anndan 3 M nan avè w. Ou pale de Marco, Muscadin, Mackenson. Nou se youn nan moun m panse ki ap itil peyi a lè aktyèl. Nou itil peyi a? Anpil. Ok. E m pa konn pou lòt mesye yo mwen menm. M ka pale de tèt mwen paske m pap ka pale de yo. Si w pa t site non yo, m pa t ap site l. E m pa janm fè sa. Bon, ou gen dwa pa vle site l, men gen anpil moun tou ki soti kay Muscadin, ki soti kay Marco ki vin fè gerizon lakay ou. Souvan. E gerizon yo fèt. Donk, nèg yo, nèg yo se des advèsè imedya ke yo ye. Donk, pa gen rezon si w pa, ou gen dwa pa vle site paske w fè, w ap fè fos modesti. Men kanmenm, nèg yo se yon bann advèsè ke yo ye. Se pou tout peyi a m ap bay sèvis. Lè m ap fè jèn, Pa etone w pandan w ap di, m gen ougan k ap vin lapriyè ki di m, pastè, m gen pwoblèm. M gen manbo k vini tou. Pase, m pa janm souzestime moun pou m ap di men ki moun m ap bay sèvis ak kiyès m ap bay sèvis. Si w t ap gade nan pakè a. Pa bliye bay M nan non. M ap rive sou ou. Si w t ap gade nan pakè a. Mal jeneralize a. Si w t ap gade nan pakè a dènyeman, yon pakèt rasta. Men ki pa janm al legliz yon fwa. Ki debake nan pakè a. Ki di si yo pa lage pwofèt la m ap boule. Gen moun k ap di, oh, pwofèt la gen tout chimè sa yo dèyè l, tout bandi sa yo dèyè l. Men m pa fè, m p ap sèvi yon kouch moun nan sosyete a, m ap bay yon lòt moun sèvis, m ap bay yon bon pati m pa bay sèvis, m bay tout moun nan sosyete a sèvis. Paske m la pou m ede tout moun. Ok, M. M vle konprann sa, m vle konprann fenomèn M nan. Fenomèn M nan, m pa konn kòman. Mwen menm, m se yon nonm. Wi, Mackenson. Men tande, ban m esplike w yon ti bagay ki trè senp. Trè, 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 trè senp. Ou wè 666 lan, mak de la bèt? Ou pa oblije gen l ekri sou ou non pou pou adere avèk bagay regwoupman sa a. Paske menm Bib la, wi, Bib sa a ki se istwa pèp Izrayèl la, te di tan osi lontan tout mond lan pa konekte, nou poko ka, nou poko ap kòmanse wè antekris yo, fo pwofèt yo, paske nou poko ap wè bagay sa yo. E jounen jodi a, mond lan konekte avèk web la, le web. E sa m mande anpil moun al chèche, pa just repete l, al chèche konprann yo, le web. Èske nou konprann? Donk, Pastè Mackenson vle konprann lojik M nan kòman w wè w ladan l. Bon, met tèt mwen mete yo mete m. Ah, se mete yo mete w? Wi, paske se non m fèt avèk tout non m grandi avè l, m leve. Non, se pa pou non an, se pa pou non an. Pandan w chwazi a, non an, ou gen, tande, pandan w chwazi a, ou gen dwa antre anndan yon regwoupman san w pa janm konprann poukisa w la. Bon, m pral esplike w bagay. Non m genyen an, se non yon filozòf ki te mouri 86 e ki mouri desanm 85. Non, swa janvye 86 li mouri bonè Gonayiv, Mackenson Michel, m pa sonje istwa, tonton m tou ban m non an. Nèg Duvalier yo te voye yo 3 ale. Tonton m tou ban m non an, li tou rele m Mackenson. Kounye a, si sosyete a oubyen moun k ap fè rechèch yo, syantifik yo chwazi mete m nan mitan yo. Men se pa sèl mwen ki rele Mackenson. Ok. Èske tout moun ki rele M nan mal jeneralize a, ki gen M nan non yo? Anpil ladan yo. Èske tout moun ki gen M nan non yo, se mal jeneralize a? Tankou Manouchka, Mari, Martine. Yo gen dwa, yo gen dwa rele, yo gen dwa gen M nan non yo, men si yo poko antre, si yo poko pran echelon pou yo rive nan etap yo prale a, se si ke yo poko la. Men yo gen dwa, yo gen dwa, ce sont des appelés k ap vini, paske bon, ou gen 32 zan, pa vre? 32 zan. 32 zan, valè mirak ki fèt sou tè a la. An palan de mirak, ki premye mirak ou fè nan vi w? Èske m fè mirak? Se sa k avè m nan k fè mirak, e pa mwen. Donk jiskaprezan ou pa vle di sa k avè w la ki sa l ye? M pa ka esplike w, ou p ap konprann li, m p ap konprann. Gen bagay se lè w, pou w konprann li fò w la, fò w ladan l. Pastè Muscadin di, non, pastè Marco, dezole Muscadin, li menm se cheriben. Cheriben se li k danse nan tèt li. E cheriben, swivan, e swivan e zòn jewografik li, li gen jan l ye. Men pou bò isi a, paske pa bliye Ayiti sitiye nan Karayib la, men vrè pozisyon Ayiti se prèske sou liy Mediterane a. E mistikman palan nou konn sa sa vle di. Donk cheriben pa vin la nan tèt moun sou fòm despri. Ok, se sou fòm de lwa ke li vini. Pa w la, lè l manifeste, sou ki fòm li vini? W ap toujou wè Mackenson konsa paske se yon kado. Si yo ban m yon kòb la, kòb la nan pòch mwen, si m fè w kado yon kòb, met kòb la nan pòch ou. Men kòb la pral soti se lè w al achte. Lè w pral depanse l, kòb la sot nan pòch ou. Se kado m fè w kado l. Se menm jan an yo fè m kado Sentespri a. Tout moun ki bezwen wè kisa k anndan m nan, se lè w nan difikilte epi m ap fè mete l deyò. Te genyen 4 pastè nan New York City ki te gen yon legliz nan ane 90 yo. Nèg yo te pran yon plezi pou y ap fè dè mirak. Bagay sa te tèlman bay pwoblèm, menm FBI te met men sou dosye a. Alafen, arete nèg yo. Nèg yo se de vrèman de spektak. Pou nou pa di nèg yo te deja fè pati de sosyete spektak ke ou menm ou ladan jodi a. Yo te gen M lan nan yo? Non, pa t gen M. Non, mwen pale w de M nan, se fenomèn sa se apati de janvye 2010, aprè tranblemanntè. Donk nou gentan fin avèk M nan, m gentan di w tout nèg ki mal pou peyi a, e nèg sa yo si yo gen vrèman, lè yo gen kran vre, y a voye manda mwen mwen menm. M ap tann nou. Paske jistis sa a m pa kwè ki nèg ki ka fè m al kanpe devan l san w pa gen rezon pou w vin rele m. M vrèman dezole. Pou tout nèg m site non nou la nèt. M rele Rigolo. Nou son mal pou peyi a. Nou son vrèman on mal pou peyi sa. Donk, bagay sa se te pou 2010 ok. Donk n a voye manda m ap tann nou. Kòm m tande nou gen jistis pa nou ki fè bagay ni pou pitit nou ni pou madanm ni pou m ap tann nou. Ok. E m pa pran pozisyon pou pyès moun. M pa wè pyès moun di m pran pozisyon pou Kato pou Kato. Ok m pran pozisyon paske m se sitwayen. Epi an pasan, kot kòb petro karibe a? Donk e nèg yo fè legliz la, nèg yo fè moun wè, nèg yo fè moun ma kokobe mache, nèg yo fè yon pakèt mirak. Lè FBI foure bouch nan dosye a, yo wè nèg yo se te teyat nèg yo t ap fè. Èske nan lojik legliz pa w la, tankou dènyèman m tande yo di gen 40 gen gen 41 jèn fi ki gen sida nan legliz la, kòman w fè konnen? Sonje m te di w depi nan kòmansman emisyon, m pa pou kò m frè. Wi non non ou pa pou kò w, ok brèf, èske èske se pa teyat k ap fèt? Teyat? Èske l lojik pou moun gad sa pou pou kwè se verite? Tout moun ki pran l se teyat, kon w gon difikilte rele m epi apresa w pral pale de li. M p ap di w se pa teyat li teyat, se lè ou menm an swa ki pou gon difikilte, oubyen swa ou bèbè, ou avèg, oubyen ou kokobe, oubyen ou gon moun ou tou. Rele m. Oubyen voye l nan legliz la. Apresa w ap di, sa m te panse a pa sa non. Sa misye fè madanm, matant mwen mache. Li fè toto mwen. Anpil moun te di bagay ki pi mal. Ok, si w ta fè yon moun mache tout bon vre, ki retantisman sa ap gen sou lavi moun nan? Anyen. Yon moun, dèfwa de moun nan paralize. Se yon fòs ki kenbe pye a. Se yon fòs mistik. M te wè w t ap redi yon pye yon nèg dènyèman bay. Se mwen menm, sa m ap gade a, m pa konn si m viktim d'utiliser d'optique, mwen wè vre misye leve mache. M pa konnen si se mwen menm. M pa konn si se tout. Bagay ki pi piti wi. M wè l men, kòmsi m pa ka kwè se vre. M pa mete kapasite w an dout non. Paske fòk tout moun k ap tande la. M pa t ap kapab. Non, non, okontrè. Non, mwen m se yon nèg ki trè janti. Se kesyon yo k petèt ka bosal, men mwen menm pèsonèlman m pa ka oze fè l. Men pa kont, hey pastè, Ah, pwofèt, kijan sa fè fèt? Kijan l fèt? Ou p ap kwè l, paske se pa ou ki nan sitiyasyon an. Oubyen ou pa gon moun ou ki nan sitiyasyon an. Ou pral kwè l, se lè w gon moun pa w ki trè pwòch avè w, ki wè m, ki di monchè Rigolo, ou konnen sa w t ap di Mackenson nan se yon verite, paske m te kokobe pandan 25 ou 30 an, men m ap mache kounye a. Ban m poze yon kesyon ki vrèman pèsonèl avè w. Antanke pwofèt, Ou pwofetize, gen de bagay ou wè, gen bagay ou wè k ap vini tou. Poukisa, vrèman yon kesyon pèsonèl, poukisa yon pwofèt tankou Mackenson mache avèk sekirite? Poukisa sa k avè l yo pa ka, anfèt, pa ka pwoteje Mackenson? Mwen menm m pran lari a pratikman san anyen. Èske, èske m kwè nan Bondye. Èske sekirite k avè m yo la pou yo pwoteje vi m vrèman? Men pa kont, tout beni bezwen moun kote l, Jezi ta pou kò l. Bon, Jezi te gen yon bann disip. Amen. Se disip mwen yo ye. Disip ou yo ye? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. E èske sa rive te gen yon sekirite w ki te tire a inè di maten nan mayi gate? Yon sekirite m tire a inè di maten nan mayi gate? Wi, pandan w te kay yon moun, swa kay yon sèvant kèlkonk. Sekirite yo pa sivil yo ye? Non, e pa tire moun non. Petèt ou te yon altèkasyon epi pou sou alavan epi gen tire. Se sa m mande w sèlman. Sèlman dèfwa gen kote m antre ki gen foul. Si w ta tande yon sekirite m tire, se ke gen kote m antre moun yo tèlman presire m dèfwa. Se pa kretyen yo ye, se pa nan legliz. Mwen m di w inè di maten. Inè di maten, sekirite tire. Nan ki ane? Ah, m pa sonje ane a. M pa sonje ane a. M ka pa m ka pa sonje l. Men se chèf yo ye, yo ka toujou tire, yo gen zam. E pou sa, e zam nan pou yo yo bay li. E sa k fè lè zam nan pèdi yo prèske arete yo wi. Paske sa yo bay yo a e pou yo l ye. Si yo kite l nan men yon lòt moun, e yo k ap mare. Ok. E ou sonje nou te fè yon videyo, nou te lage sou rezo sosyo. Se vrèman yon sèl kesyon. M jwenn over 4 a 5 mil kesyon, men m chwazi pran yon sèl. Wi. Paske tout kesyon moun yo poze se de kesyon, bagay mwen m pa renmen yo. Paske yo pa stil Junior Rigolo. Men m pran yon sèl m twouve ki denterè piblik. Kesyon m pran di m pou m mande w, poukisa ou genyen e nan biwo w 100 moun ki vini chak jou, e chak moun sa yo pote 2500 goud ki egal a 500 dola ayisyen, e si w kontabilize l pou jounen w fè 50 mil dola ayisyen. E kesyon sa yo poze w? Non sèlman sa m vle poze w, mwen menm nan tout kesyon m jwenn yo. Lòt semèn nan l pral pi chè wi. An l ap pi chè? Ok. Bon, aprè emisyon sa, l oblije pi chè vre. Non, l oblije pi chè paske. M ap di w bagay, se pa Kenson ki anfas ou la. Pa gen moun nan pe sosyete a k pa anvi wè m. Se pa mwen ki mete l. Se ko, m te konn resevwa 2, 3 mil moun pa jou gratis, yo pa t janm di anyen. Men lè komite legliz la sispèk m ap fini, paske m ret twò zwa twòp moun, yo mete yon bagay pou sispann moun vini. Men moun yo vini pi rèd. Se kounye a moun vini. Yo gen pwoblèm. E sa m sa m ap ba yo a, yo pa jwenn lòt kote. Si 100 moun pase kote m yon jodi, yon jou, gen 97 ki pale avè m, k ap jwenn sa yo di a. Ou ka fè yon mikwo twotwa, mande yo, ou te wè Mackenson tèl lè sa l te fè pou ou. Kounye a m ap poze w yon kesyon, antanke jèn gason nan yon peyi ki pa gen travay, èske se pa yon fason Mackenson kreye tou, li menm pou l pa nan mande moun, pou l pa viv o depan de pèsonn? Donk Mackenson di ok, wè la a, bon tout moun ap met tèt yo, Jovenel met tèt li deyò, li t al prete yon lajan, bagay, kòb bannann, bagay la pase mal, kounye a la misye aranje l la bò kot Martelly, yo aranje yo, pran pouvwa a tankou se yon bagay familyal, yo avanse, menm jan Aristide te fè avèk Préval. Byen sûr, ou konprann. Donk, e, nòmalman, èske se pa tèt ou mete, mwen met tèt mwen deyò paske m ap fè yon emisyon. Si byen ke, sa k ta di jodi a, pwofèt Mackenson t ap nan emisyon m nan. M pa t, e 5 an avan, bon, menm 1 an avan, m pa t ap panse sa. Men jounen jodi a, ou eklate, ou pi mal ke lè nèg bannann nan te parèt. W ap konprann? Kòmsi ou boum, ou fè yon, ou eklate. Èske se pa tèt ou met deyò, paske nan moman, a 50 mil dola ayisyen pa jou, si m ta kontwole l, San konte lòt moun k ap voye bagay ba ou pou Avan tou m son beni, fò m di w avan tou m son beni. M pa vin nan sistèm nan pou m vin fè lajan. M beni avan. Donk, lefèke w beni, lajan vini. Lajan vini. Paske m gon bagay m te di Kreyatè a, ou pral mete m nan pozisyon pou m ede moun, mwen menm m vle tèt mwen bèl dabò. A wè, non sa a bon. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Tout tan m pa bon, m pa gen sa m bezwen yo, m pap ka fè travay ou mande m fè a. Epi, li mete moun. Bagay la vrèman chofe. Aksyon grafik, jingle! Pwofèt Mackenson, chak pwofèt ki te vin sou tè a te gen misyon pa yo. Jezi Kris te gen misyon pa l. Pwofèt Moyiz te gen misyon pa l. Pwofèt Mohamèd te gen misyon pa l. Ki misyon pa w, ou menm? Misyon pa m se chase demon, geri malad. Preskri maladi. M pa fè preskripsyon, se chase epi geri. Te gen yon Meksiken ki te rele William Soto ki te di tèt li se dènye pwofèt Bib la. Ou menm dènye pwofèt kisa w ye? Oubyen premye pwofèt kisa w ye? Èske pwofèt ap gen dènye? Toutotan limanite egziste ap toujou gen pwofèt. M prale yon lòt ap ranplase. Toutotan limanite egziste. Pap gen pwofèt ankò apre retou Jezikri. Alò, ou kwè nan retou Jezi? Nòmalman, bon, m ap tann, m travay pou sa. Se yon kesyon tout moun toujou rive sou li, yo bay vag. Daprè ou, kisa k Jezi a? Yon enèji, yon moun kèlkepa, ki chita nan paradi a e k ap tann moun ki fè mal yo pou al nan lanfè a? Pitit Kreyatè a. Se fini, Jezi e pitit Kreyatè a. Pitit Kreyatè a. Pwofèt Mackenson, èske ou ka site piblikman ki tip de maladi ou geri deja? E moun sa yo egziste? Èske m oblije di tout bagay sa a? Bon, ou ka di l. M pa anvi di l. Pou yon rezon, men m prefere yon maladi vini pou l vin di bon, m te gen tèl maladi, m te vin ka Mackenson li fè sa. Men m p ap di l. Ou di w pa preskri moun. Non. Gen de live ou fè, se de preskripsyon ke yo ye. Ou petèt pa ekri. Men moun nan preskripsyon se ekri. Wi, men moun nan note, li note. Moun nan ekri pou kò l. E si moun sa mouri? Mouri? M pa kapab janm ba l bagay pou l mouri. Sa p ap janm egziste. Donk ou konnen lè w bay yon medikaman, ou konnen ki efikasite l? Nòmal. M panse sa. On lè map gad televizyon pastè Marco te pastè Marco li menm li fè adorasyon lòt jan epi avèw li gon bagay uuiuiuiui gon timoun nan sal la la ki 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 gen pwoblèm memwa avanse avanse m gon bagay pou ou timoun nan avanse ou konn sa misye di li di achte yon kat memwa bal bouyi epi memwa l ap retounen non mwen se m tande l gon lè misye di gon nèg a yon mayo foubou 2 zewo nan do la avanse gon kotèks ki pa janm sot sou ou gon san kap koule avanse m fè yon bagay pou ou. Men wap gad foul moun nan, moun nan vini vre. Se pa de moun pwograme, e se de mirak ki fèt vre. Paske, kiryozite lasosyete jounen jodi a anndan fenomèn mirak sa yo, paske Bib lan te gentan avanse sou dosye sa a, pral gen anpil fo pwofèt. Ou wè m ri pou kesyon di kat memwa. Sa m rekonèt, Nenpòt sa yon ki gon deklarasyon divin sou li li ka fè mirak. Non men men pastè Marco pa pwofèt li son pastè li son disip Jezi bon si si n ka gade l konsa. Bon men l pwononse de benediksyon sou 4 memwa kanmenm. Men pwononse benediksyon se avèk èske ou gon mo inivèsèl paske defwa m wè w gon dlo nan men w ou soufle hoo èske souf sa se souf de vi an vre pastè Mackenson? M panse sa. Ban m ba w, ban m ba w yon bagay ke petèt ou konnen oubyen ou gendwa pa konnen tou. Ou wè moun ki renmen pran masaj? Alò, se nan bagay pwofesyonèl yo. Paske bagay masaj la, lè l ap fèt, pwofesyonèlman palan, li gon jan l fèt. Gon sòt de mizik, gon lwil, gen kòmsi e, e, e mood oubyen anbyans kote ou kouche w ap pran masaj lan, li egal a yon byennèt. Moun k ap bay masaj la nan bagay pwofesyonèl yo, jeneralman, yo pa bay masaj san yo pa lapriyè. Konn pou ki rezon? Paske se tout byen ki nan yo a, yo transmèt bay moun k ap pran masaj la. Paske moun sa pa gen dwa mal aprè masaj la. Èske ou pa nan yon lojik konsa tou? Pran tout sa ki bon nan moun nan pandan ou menm w ap opere dè mirak. M ta, m vle repons sa a. Paske mwen menm si m gen pwoblèm la. M poko konprann, m poko konprann. Pou sa m ap devlope avè w kòm relasyon la sou plato la, si m gen pwoblèm, m ap, m gen dwa, m gen dwa ka rele w. Si m gen yon fanmi kon m ka rele w tou. Se pa w gen dwa ka rele m non. Men fò m, fò m believe se vre. M ba l di ka. Tout moun k anndan peyi a ki gen pwoblèm psichik, dyabrasyal, oubyen kèlkonk, rele m. M ap toujou disponib. Men èske w pran sans kesyon m te poze w talè a? M poko, e sa ke m poko konprann. Kòmsi, kòmsi, e kreye pwòp kreno pa w pou w rale sa k bon lakay moun nan, epi. M pa gen anyen m kreye vre. M pa kreye oken. Dayè, nan sèvis k ap fèt kote m ap, kote m ye a, m parèt midi inè. Lè sa a, m nan seyans mwen, ap fè priyè, swa pou yon moun ki gen difikilte, ki pa pre, ki laba oubyen ki gen pwoblèm kèlkonk, m ap fè de priyè pou li. M gen 2 zèdtan oubyen 3 zèdtan, dèfwa m konn kenbe l pran 4 èdtan tou. M ap parèt a midi 1 è nan jèn yo. Nan moman sa m pa gen tan pou m nan pale ak pèsòn. Yo tou ban m mikwo a m tou monte. M konnen parèt legliz la m tou monte chè a. Epi m tou fè sa m ap fè a m tou ale ankò. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, masaj la ou jwenn moun nan pou fè sa w fè yo. Menm se vini m vini m vin jwenn moun yo, m jwenn yo tou onksyone. Èske w fè de piblisite pou envite moun vin nan legliz la paske ou te konn fè mirak avan, ou te gen yon don, ou di ann fè yon asanble pou bagay yo fèt de manyè. Ou wè ki fè moun konnen m konsa, m pa t janm vle fè l konsa. E m santi bagay sa yo mete m nan yon grav pwoblèm. Ok. M te toujou gen yon legliz ki toujou plen moun kote m ap dirije a. Ki pa janm, lè w ap parèt ladan l, ou pa gen kote pou pike peng, nou pa t sou Facebook, nou pa t sou okenn rezo sosyo, lè paj Facebook nou apèn gen, apèn gen 1 an, li pa gen anpil moun sou li. Ou konprann? Men se moun ki mennen moun. Se pa envitasyon m fè yo fè. San m p ap souzestime w, Pastè Mackenson, èske w panse ou a la hauteur pou fè yon gerizon sida? Èske pa gen yon bagay ki pi grav ke sida? Ou te ka di pito. Ok, kounye a la m pral fè yon blag. Pandan w di m si gen bagay ki grav la. Ou te bay 21 pinèz pou sida. E si se yon moun se kansè l ta gen, konbyen mòpyon petèt moun nan ta ka jwenn pou. M pa kwè m p ap rive nan nivo sa a. Non men pinèz la se yon ensèk menm jan avèk mòpyon an. Ban m di w bagay. M ap redi w ankò. M espere ou menm pou kont ou fè rechèch sa. M gon doktè zanmi m ki fè yon rechèch pou mwen ki fè m konnen lè yon pinèz mòde yon moun yo pran san pinèz la jwenn li pa gen sida nan kò l. Ou pale twò ba pastè. M gon doktè zanmi m ki fè yon rechèch pou mwen li voye l ban mwen sou telefòn mwen. Li di m konsa pwofèt Mackenson se reyèl wi sa w t ap di a. Si nèg lamedsin yo t ap trete sida, lè yon pinèz mòde yon moun yo pran san pinèz la, Yo pa jwenn pinèz 100 pa gen sida. Men pa mwayen pou jwenn 100 pinèz la. Gen. E konbyen pinèz pou ta pou ta? Pinèz la gen 100. E se 101 moun li mòde. E pinèz ki pa mòde moun yo. Mwen m pa gen pinèz lakay mwen. Ou pa gen pinèz lakay ou? Non. Paske ou te di legliz la nou tout gen pinèz nèt. Mwen m pa gen. Paske pinèz la ou konnen sa. M di anpil la nou pa di tout. Se bagay vantrès yo. Enben y ap jwenn li kanmenm. Y ap jwenn li. Lè pinèz mòde moun, li fè konnen ke lè 5000 pinèz mòde yon moun, Depi moun nan kay pap pase 5000 pyès la lap pran tout sa ki nan kòl nèt. Men se yon mechanste tou li tap ye si yon moun ta fè yon moun al fè yon moun kouche pou 5000 pinèz mòde w. Non men si se pou si non syantifik yo ka gon lòt jan yo ka trete sa. Lap pran enfeksyon kanmenm. Men sa men tande syantifik yo gon lòt jan yo pral trete sa yo menm. Rechèch la te fèt nan inivèsite Etazini an 2010 yo kenbe l. Sa ki bay tout tole a e paske se Mackenson ki fè l wi. Bon se sa m ka di w. M ka di w ke gon rechèch ki fèt efektivman nan inivèsite, m pa sonje ki bò, nèg yo enjekte viris sida a nan pinèz, olye pinèz la mouri se viris lan k mouri. Sa a se garanti. Men sa pa vle di ke pinèz ka trete sida. Li kapab. Nèg yo pa vle. Enben bon, ou wè la a, ou pral pale avè nou san lang de bwa. Avan m kòmanse show a gon zanmi t di m gon ekip gran touryan nan afè mistik an Ayiti ki konnen veritableman pinèz lan bon gen bagay ke l ka fè si byen ke nèg sa yo y al nan relasyon seksyèl san prezèvatif men yo fè l bagay mistik tankou mwen menm senatè Naron Marcellus se zanmi m misye di m li pa janm met kapòt on lè m di men poukisa misye di bon espri yo ap veye men petèt se menm bagay pinèz sa nèg yo konnen yo ok senatè Naron ankò ankò une fwa bon retablisman. Fò w pale avè nou sou bagay pinèz lan. Èske se sèl nan relasyon Pou sa aktyèlman pinèz ra, ra, ra nan peyi a. Pinèz trè ra. Non, l vin chè. Non, di sa ke li ra, lè moun lè moun malad ap chache gerizon, tout sa w ba li kòm preskripsyon ou medikaman, li anvi eseye l. Donk anpil, mwen menm konn anpil jèn fi byen pòtan nan anpil bwat nan peyi a, anpil jèn gason ki malad. E gen ladan yo pale avè m endirèkteman. Ah, di pastè a, si bagay pinèz la te vre, e pa li k tap di l. Se sa w sot di a, petèt ke l gen dwa laverite. Men, an nou di ke yon mouch tonbe nan, an nou di 3, 4, 5 mouch tonbe nan yon ji, ou bwè l, l ap ba w enfeksyon. Ou konprann? Nenpòt bèt, nenpòt kò etranje ki tonbe anndan w, l ap ba w enfeksyon kanmenm. Donk, pinèz la, pastè. Men poukisa se sèl pinèz la yo pale de li? E pa sèl li ki bay? Non, e pa sèl li menm. Ou te fè yon vyolans, vrèman yon vyolans vèbal sou yon fi, kote w di fi a, Ou pa bèl fanm tou non. Leve men w anlè, m pral fè yon bagay pou ou. Se te yon, se yon sòt de vyolans ke l te ye. Yo pale de sa a tou. Ou konprann? De timoun pou al lekòl, kouche a nenpòt moun. Alò, la ankò, se grav wi, pastè. Kouche a nenpòt moun, menm si moun nan gen sida, pinèz ap trete l? Èske sa m te di vre? Èske w konn kisa manman w fè pou l fè edikasyon w? Non, m konnen li te vann nan mache Ench lan. Vwala. Gen lòt bagay k ap sekrè tou? Ke w p ap janm okouran de yo? Non, se si. M pa vle lè nou konn verite a, de konn nou konn bagay la epi apre sa n ap sere l. Moun nan pran pòz kòmsi verite a nan men l l ap, sitou pou pwotestan. E sa k fè m gen gwo pwoblèm avèk pwotestan. Li konn verite a. E se yo ki direktè lekòl la. Se yo ki gen inivèsite, se nèg ki an gran pwotestan. Se yo ki gen verite a nan men. M pa t di sa sèlman. Mwen di pou ledikasyon, pou evite delenkans, timoun ret nan lari ap fè vagabon, dòmi nan lari, fè yo, yo ka pral boule kawotchou, itilize yo mal. Mwen di manman pitit la, lè w fè yon timoun, pa paske papa pa okipe l, pa lage l san edikasyon. Mete l lekòl. Vann dlo, vann chabon, vann sèl. Pou ledikasyon. E s'il le faut, mwen ka pale. M di s'il le faut, fè lòt bagay yo. Pou ledikasyon, al jwenn direktè lekòl la, pale avè l. Ou konn sa m wè? Lè ou pa gen mari, pale ak direktè a. Gon remak m fè, m remake lè w legliz la, ou awogan anpil. M toujou awogan. Ou rale menm wè ou trè janti la. Non, m toujou, dèfwa m kalm. M ta renmen wè. Dèfwa m kalm. M ta renmen wè awogans lan tou, paske sa li antre nan lojik maketin ou an. Li antre ladan l, awogans lan. Gon fi ki vin temwanye ba ou rale mikwo. Ban mikwo a madanm! E pa sa ou vin fè la? Sa m di moun nan di li pou l di, sa l te di ap di. Dayè m pa konn moun nan. Li di l te vin al malad li geri, m di l pou l di li l pa pral vin di l te gen moun ki te ba l lajan. Si l te ban m kòb li t ap vin di l yon lòt kote. E si l te ban m kòb m pa t fè anyen pou li? M pa dakò moun vin site non moun nan kote m ap kote m ye a depi m la ou p ap ka site non moun ki fè yon bagay ki mal. Paske si l te fè byen pou ou m pa t ap di l mal. Ou pa t ap vin di m li. Se sa k fè m pa janm bay moun temwanye nan legliz kote m ye a. Pou ki rezon? Si m fè yon bagay pou moun nan l pa bon l pral mache pale m mal. Lè m fè l bon tou mache pale. M pa bezwen vin ba w vin temwanye, vin fè moun vin konnen m plis. Bon, m konn sa m ka fè, m pa bezwen vin ba w temwanye. Se youn nan bagay ke m pa renmen bay fè temwanyaj. Men si m ta bay fè temwanyaj, tan an pa t ap sifi, lè sèvis la t ap sifi pou talè t ap gen temwanyaj. Mwen di moun nan, pa vin temwanye la, al rakonte moun sa k fèt pou ou a. Konsa tou, si l vini l pa vin l di m, pa ka Mackenson, nèg la pa fè anyen pou mwen. M ap di a yon lòt moun. Lè l fè yon bagay ki bon pou li tou, fò l mache di l tou. Ou menm, kisa w fè? Se prèch e se. Pwofetize. Anndan legliz la. Wi, e mirak. M pwofetize, m fè mirak. Mwen di sa k ap fèt, sa k pral genyen, sa k gen pou genyen, sa k pral vini. Èske nan jou k ap vini yo la, ou wè lajistis ap rive mete men sou nèg Petro Caribe yo? Nèg ki vòlè tout lajan ki ta sipoze fè devlopman an? Èske, avan tou, Èske ou wè, èske ou wè? M ka poze yon kesyon tou. M ap reponn ou aprè. Èske lajan deplase kite peyi oubyen l al lòt kote? E, bon, nèg ki fè ti vwayaj, k al kouche. Si lajan e la li ap jwenn. Non, m ap ba w repons lan. Gen de dwa nèg ki fè ti vwayaj, k al koupe ti gason parèy yo, ou konprann. Nèg sa yo vrèman, mesye, nou trè salòp. I'm so sorry. Men yo koupe ti gason, men yon pakèt nèg nan nen yo. E repons lan m ap ba ou wi. Gon bann fi k koupe yon bann ti fi, menn. Ou konprann? Yo fè anpil mazanza tou, yo fè anpil mistik, yo fè anpil sòsèlri pou kesyon kòb sa. Gen ti kòb ki kite men ou konnen nòmalman ou pa ka vwayaje ak gwo lajan. Menm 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 pou fè menm pou fè yon spi a yon lòt bank oubyen voye yon lòt, li vrèman mande w pou kote kòb la soti. Donk majorite kòb la la nan bilding prive yo, ebyen gen ki sere kòb la lakay yo. Donk Pastè Mackenson, èske w wè jistis peyi nou? Jistis krab sa a, èske l ap rive bay jistis a pèp ayisyen pa rapò avèk kòb Petro-Caribe ap mande pou li a? Donk se just m mande w pwofetize sou sa. Si lajistis ka envite m paske m ba yon medikaman, paske m pa kwè yon nèg ki vòlò l p ap envite m. Paske m di yon bagay yo envite m lajistis, men yon nèg ki vòlò, y ap toujou ka envite m. Yo ka toujou envite nèg la, men m mande w si w wè kòb la ap rekipere. Lajan pa pèdi. Lajan lajan peyi a li se ayisyen, lanmè ayisyen li. Ayisyen ap bay li, e pa lanmò blan li ye. Bon, ou pa gon nonb de tan, paske pastè Marco te anonse tranbleman de tè, se pa sa k fini ak fenomèn Marco a. Li te anonse yon tranbleman, pastè Marco, m dezole, pa patnè m ou ye. Se li menm ki yon ti jan bese bagay la, e pa pastè sa a ki bese legliz la. Se bagay tranbleman de tè ki pa t pase a. Yo pa prevwa tranbleman de tè, menm si ou se yon pwofèt. Non, yo pa prevwa sa. Sa se yon katastwòf natirèl. Se de plak tektonik, si m byen di James Romain, ki antre an konfwontasyon epi yo tranble tè a paske tè a se menm jan a moun li ye, li mande manje, li mande dis, depi tè a fin anmagazine enèji l ap lage bagay deyò, yo pa pwofetize bagay sa yo. Donk, m ta renmen w kòmsi di m nan ki peryòd ou wè kòb sa ta ka retounen jwenn trezò piblik lan pou ale nan devlòpman peyi a. Nan ki peryòd pou mwen? Si w wè l, èske w wè l? Men vin, sou, kounye a la ou pral fè yon jan, vin lapriyè pou kòb la epi m ap pwofetize pou ou pou m di w men kilè l ap vini. Ou wè la m dakò avè w. Se yon trè bon lojik paske nou pa legliz la. Vwala. Ok. Pastè Mackenson, Ou pa marye? Non. Ou pa gen pitit? Non. Non, ou gon pitit. M adopte. E vre? Wi. Avèk yon dam Dèlma 24, yon bagay, ou pa gon pitit a dam sa a? Non, m gon ti pitit li rele Abdoulila. Adopsyon? Wi. Ok. Men, yon lè m tande w ap di medam yo vin legliz la, yo renmen pastè a. Èske w renmen medam? Se medam ki renmen pastè, se pa de medam bagay non, se de bèl fi wi. Men m se yon bèl gason tou wi frè. Non, yo di sa sou rezo sosyo. Yo di sa. Lè w fin fè videyo a. Ou wè m se yon bèl gason. Non, bon, mwen menm m pa plase pou m di w se yon bèl gason, paske m se yon gason. Men m tande medam yo ap di sa. Si w pa di l, ou pa ka di yon gason lè anfòm? Non, ou konnen lojik la. Kite nèg petro yo di l pito. Move tandans. Men yon nèg anfòm, nèg a resi fò di monchè misye se yon bèl ti gason. Bon, sa pa vle di se yon lòt sistèm. Anpil bèl fi ap kouri dèyè w nan moman an. Wi, m tande yo, wi. Ou tande yo. Paske ou di ke ou tèlman pa gen tan, yo tèlman ba w travay anndan legliz la, ou dòmi dezèdtan sèlman. Dezèdtan. E dèfwa m pa menm gentan fè dezèdtan non. E lè kò a. Bon, tankou yè a jodi a la ke se m dòmi, m pa gentan dòmi non. M antre a dezè di maten, m soti a katrè. Mwen, m al legliz la, m vin la. M pa gentan dòmi. Ou gentan resevwa moun legliz la? Wi. Èske ou pa konn santi kò a mande w bagay, kòmsi mande fò w brase ren w? Ou konprann? M al nan plaj, m al nan plaj. Non, m al nan plaj. On bagay kòmsi ou lave latcha. M al nan plaj, m benyen, m pran avèk mesye m yo la, nou benyen, nou manje, epi m tounen. Yo wè w chita avèk yon byè nan men w, Pastè Mackenson. Sa fè anpil pale. E te anivèsè m. E te anivèsè w? M te, m gen, mesye k ap fete mwen bannchiz, yo envite m bannchiz epi m pa konn bwè alkòl ditou. M pa bwè alkòl ditou. Depi m alkòl pran kò m sou. M pa bwè diven, m pa bwè chanpay, m pa bwè anyen alkòl. Epi byè a sou tab la, pandan m ap pale avèk mikwo m nan byè a yo fè foto. Epi resan ti ke yo met foto sou rezo sosyo. Epi m gade, m tande yo pastè ap voye moun al bwè pinèz, l ap bwè byè. M pa bwè alkòl ditou. Bon, ou gen dwa voye moun bwè pinèz ou bwè yo, si w pa gen sida ou menm. Ou pa gen okenn maladi? Èske m malad? M pa malad. M ap mande Stainless pot chapo a mwen sou plato Pilon Kezye. Paske la nou pral pale serye. Mwen pote chapo a mwen, nou pral vrèman pale serye. Paske pastè a oubyen pwofèt la, pastè a oubyen pwofèt la, li, nou kite lojik pastè a kounye a. Pwofèt Mackenson. Non, nou pa nan pwofèt la tou. Nou rantre nan Mackenson. E m ap toujou pwofèt wi. Non, la a m rantre nan lojik Mackenson. E Mackenson ki pwofèt la? Non, nou pa nan pwofèt la ankò. Nou kite, nou pral tounen nan pwofèt la talè. Mackenson abiye koulè woz. Anpil moun konnen foto sa a sou rezo sosyo. Inifòm sa a, m pa konnen si se vè la k pou Danbala, men sa a m kwè se pou Èzili oubyen m pa konnen. Men w konn pou kiyès li ye. Koulè a? Koulè a, non, abiman an tou. Kòman koulè a? Non, men abiman an, abiman an, koulè a. Men moun met nenpòt koulè rad. Chanpay yo ki la a, kòmsi se yon rityèl, se yon rityèl. Se yon fèt. Se yon fèt, men la nou pa nan pwofèt la ankò non, Mackenson. Se pwofèt la, m gen wòb, m gen plizyè koulè. Non, men pwofèt la pa gen yon wòb ki egal a li menm. Sa se mètrès. Se sa w di. Non, se pa sa, se mètrès. Se sa w di. Èske w ka pwouve sa w di a? Non men nou wè li, nou wè li. Non, ou ka wè, w pa pwouve, se pou w pwouve l. Non men kòman w fè abiye konsa? Non, pwouve sa w di a. Non, se pa, lè m, ou konnen m pa ka fè konfwontasyon dide avè w sou kwayans, sou bagay, men se abiman an. Ou wè li, sa se ou. Ok. Se pou yon pakèt, kòmsi la gon seremoni. Gon fèt k ap fèt, gon te gon gran seremoni vrèman. Seremoni se pa sèl yo fè, pa nan peyi isit sèlman yo fè seremoni. Wi, yo fè seremoni, nenpòt, wi men kounye a la, seremoni sa k t ap fèt la, se nan ki okazyon? Yon seremoni fèt. Ki lwa ki te danse nan tèt ou jou sa a? M pa konn gen lwa. Non, Pastè Mackenson, foto sa a, se Si w konn gen lwa, eseye gen l pandan m la w pa ka gen l. Non, m pa abitye gen bagay. Si gon moun la konn gen lwa, rele l pandan m la, pandan prezans mwen la sèlman m la ka gen lwa. Menm pou blag. E vre? Bon, ok. Pandan m la pa gon moun ki ka fè tyèm a yon lwa. M ap gade l sèlman la, wè l fè yon, li frape tèt li tout poto plat, tout moun nèt, jiskaske l al tonbe deyò. Pastè Mackenson, la, nou p ap fè dezòd, men e si tout moun, e si gen moun ki chita la, ki ta vle fè yon tès kèlkonk? Li gen lwa? Studio a la gen plizyè. Moun nan ka fè yon grimas. Non, se pa pou lwa, non. Si l gen lwa tou, m ap konnen. Non. Li pa gen lwa tou, m ap konnen. Non, si moun nan vle fè yon tès, yon tès sèlman. Yon tès sou kisa? Tankou sou pwofèt Mackenson. Wi, pa ki tès de kisa? Bon, tès mistik. Sa ka rive gen moun chita la. Fè l eseye, fè l eseye. Non, m pa konnen, m pa konn pèsonn la konsa. Enben fè moun nan eseye. M konn tout moun la se de moun nòmal. Fè l eseye. Hein? Men fè atansyon apre sa piga moun mande m padon. Ah bon, ok. Si gen moun nan foul la la, papa. Apre sa piga moun mande m padon. Ok. Sa m ap fè, m ap fè l nèt. Si se m ap fè moun non avèk pandan 2 zan. Non, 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 pa grav. Non, sa se mechanste. Non, pa rele mechanste, bon, si l se. Si l t ap, si l, si l ap chache bat kò l, montre l sa l ap fè a pa. E se pa yon presyon pou ou nan bagay se ditou? Presyon? Kòm se presyon, eseye. Non, mwen, se kesyon m ap poze, pwofèt. Si w gon moun nan k ka fè l, fè l eseye. Non, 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 non. M pa konn gen moun la. Tout sa m se etidyan, se bagay. M pa konnen, petèt ou gen la gen moun la ki gen ba yo, men zafè lòm se mistè. Ou konprann? Ou pa gen Ou ka, bon, kòm m konnen, pa rapò a emisyon w ap fè yo, gen anpil nèg ki nan mistik. Ki trè fò nan mistik, ou konnen tou, ou menm tou. M konn anpil, m konn anpil fake. A men ou ka annik rele yo vin fè yon tès. Non, m pa ka fè sa. Bon, mwen m pap ka sipòte l. Paske mwen menm fò m ta nan yon nivo kanmenm pou m balanse nou tou lè de. Bon, m pa gen balans pou sa. Donk mwen se kesyon m ka poze. Ban m di w, si nèg ki nan mistik te ka etenn sa m t ap fè a, yo t ap fè l deja. Paske lè yon nèg jèn ti gason, pitit yon malerèz dènye degre rive nan nivo sa a, gen nèg ki te la anvan w ki pa rive, nèg ta fè anpil bagay. Paske nèg yo konnen sa k avè m nan l twò fò. Pa avèk tout sa ki genyen yo. Èske w pa santi w anvi pran plas medsen yo nan fè gerizon? Se vrè ke gen anpil moun gerizon ki fèt kay ougan. Gen bagay ki depase medsen. Gen bagay ki depase yon psikyat. Gen de bagay, tankou m konn gen moun ki vin jwenn mwen avèk chèn anchene. Bagay vizib? Vizib. Chèn nan mare, ou wè chèn nan menm? Chèn nan anchene nan de pye l de ponyèt li, l ap batay. M konn gen videyo sa. Ankò se de moun ki gen de vye bagay rantre sou yo. Vye espri sou yo, men yo te kay doktè. Medikaman p ap ka retire l. M ka annik di ou geri. M di moun nan ou geri. M di de anchene l, retire chèn nan nan men l, retire l nan pye l, ou geri. Pastè Marc, Pwofèt Mackenson, avèk ki mo ou te resisite Flore lè l te malad lè w te gen 11 an an? Kon w mouri m ap fè sa. M ap di l, paske gen bagay se sekrè. Fè w jan w mouri pou epi yo rele m e m ap di l. Ki laj ou? 32 an. Ki non manman w? Lenise Dorilas. Ou pa reponn mwen, Pastè Mackenson. Non manman m Lenise Dorilas. Non, ou pa reponn mwen. Ou pa reponn mwen vre non. Ou konprann sa m di w la. Men m reponn ou, ou di m non manman m di w Lenise Dorilas. Non, se pa non, se pa manman sa a. Ki manman? De ki manman w ap pale? Manman m rele Lenise Dorilas. M pa gen lòt manman apre sa. Ok. Èske dèfwa ou konn soti nan lari an an konpayon? Lè w di an konpayon sa. Pou kò w an konpayon. M poko konprann pou kò m an konpayon an. Men m pa janm pou kò m. Èske sètèn fwa ou konn soti ou s on granmèt? Lè w pale de granmèt, de kisa w vle pale? Bon, ou inyore bagay yo. Kisa k on vèvè pou ou? M pa konnen non. Vèvè. M tande y ap pale vèvè dèfwa men m pa konn sa k vèvè a. M pa konnen vrèman. Men nan rityèl m te wè nan foto yo, videyo, te gen vèvè. Sa k fè l? Moun Facebook! Se pa mwen. Pwofèt Mackenson, ki diferans ki genyen ant yon gerizon avèk yon dominasyon sou espri ki sou tèt moun nan? Èske gen yon diferans ant yon gerizon avèk yon dominasyon? Paske gen de moun ki domine sa k sou moun nan pou yon peryòd tan, epi moun nan pa geri vre. Sa m pa konnen l. Lè w konn yon bagay se lè w konn fè l. M ap fè moun nan vini depi w wè m di l ale l geri. Jezi a touye l. Donk pa gen moun ki ka tiye l ankò. Pastè Mackenson, èske w panse sa w ap itilize yo, yo pa, anfèt, atake entèlijans moun k ap swiv ou nan sosyete a? Paske gen anpil moun ki entèlijan, ki pa vle kwè. Men kwè a, se pa, m pa fòse l kwè. Kwayans yon moun se lafwa l. Se lafwa l k ap di men nan kisa pou l kwè. Dèfwa mwen menm answa dèfwa m gen bagay m konn ap gade sou videyo mwen fè m vin di kèt mesye. Moun sa pral pale vye m konn ap di mesye sa mesye gade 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 gade. Paske w pa konn lè w fè l. Non. Gen bagay ki se pa konnen m pa konnen m fè l non. Dirèkteman m konnen m fè sa. Pase. Sentespri grande pa li k ap domine m, se mwen k ap domine l. M konnen m fè l, men dèfwa m di kèt, m pa t panse si sa t ap fèt konsa. Èske w konn al Lamontay? Souvan, souvan. Ou abiye an vè. Souvan, souvan m Lamontay. Paske 17 oktòb yon gwo montay m ap fè nan peyi a, pou dat pou Ayiti. Wi, pou Ayiti. Men, e, avèk, èske se Mackenson ki prale oubyen se. Mackenson m al lapriyè, monchè. Dèfwa kò a mande anpil priyè. Dèfwa m konn santi m fèb, m monte mòn. Èske lè w fin priye ou di amèn? Wi. Kisa amèn vle di pou ou? Wi. Amèn, kisa l vle di pou ou? Amèn vle di wi. Wi. Ok. Ministè dè kilt di ke legliz la ilegal paske pa gen papye ki bay rekonesans a legliz la. Eske legliz la ilegal vrèman? Èske w ap gen pou pot papye w ale nan ministè dè kilt? Ki petèt p ap regle absoliman anyen, men yo fè yon aparisyon la nan dosye Mackenson nan. M panse sa ap gentan pase anvan cho a. E madi, m ap ministè dè kilt. E papye legliz la mande m vini oubyen papye pou m pwofèt? Non. E bon, papye pou pwofèt la, m pa konn kote w ap jwenn li. Paske se ou otopwoklame tèt ou pwofèt, ou dimwens ou pwofèt tout bon vre. Se sa ka rive. Tout bon vre. Wi. Men kounye a la, papye pou legliz la. Èske w gen papye pou legliz la? Legliz la gen papye. Legliz la gen papye. Men, m pa vle mesye yo envite pastè Mackenson nan ministè dè kilt. M pa pastè. M ap prezante pou respè moun ki sou tèt mwen. Se pou sa m ap prezante. Men lè m rive nan ministè dè kilt, ou ka tande gen anpil pale konsa tou, ou ka tande m arete tou. Yo ka arete w? Wi. Sa k fè sa? Paske m pral di yo sa pou yo regle, e pa li yo regle. Se pa premye legliz k ap fonksyone nan peyi a la ki pa gen papye. Valè bagay ki pase anndan sektè pwotestan an la, konbyen moun ou tande k pale de sa? Ou janm tande yo rele yo? Se paske yo anndan? Oubyen paske yo gen pouvwa? Paske yo gen moun avè yo? Poukisa yo pa janm konvoke yo? Valè lajistis ap fè tole sou nèg k ap touye moun anndan lakay yo ki nan sektè pwotestan. Ou janm tande yo rele yo? Ministè ki t rele yo? Di yo vin poze kesyon? Poukisa yo pa rele yo? Hein? Valè nèg k ap fè kadejak sou pitit fi moun k ap pale nan tout radyo tout peyi. Ou tande ministè ki t rele yo? Yo fèmen legliz yo? Men kòm Mackenson se yon malere, tout nèg ka eseye rele m. Pastè Mackenson, Dieu, Dieu l'Eternel parle et convoque la terre. Dieu le soleil, Dieu le soleil levant. De ki Dieu ap pale? Jusqu'au soleil couchant. Ah, se. M pa kwè nan Dye, m kwè nan Kreyatè a. Talè. Si w pale de Dye, pa gen gon pakèt Dye wi frè. Ou pa kwè nan 4 pwen kadino yo tou? Sa l ye? Sa ki. Le nò, le sid, lès e lwès. M konnen. Genyen wi. M konnen gen nò, gen sid, gen lès, gen lwès. Enben kite m avanse. Ann ale non. Kite m avanse Mackenson. La a m nan Sòm 50. Sòm 50. Bon. Wi. Ok. Dieu. Dieu. L'Eternel parle et convoque la terre. Dieu le soleil couchant jusqu'au soleil levant. Dieu le soleil levant jusqu'au soleil couchant. Dieu de Sion, beauté parfaite. Dieu, Dieu, Dieu. Èske koneksyon ke m fè avè w la a, ou li atravè panse m, sa mwen avè w kominike a de a la, aprè sa m sot di a? Sa ou kominike avè m? Yon bagay m kominike avè w a de nan Sòm 50 lan. Pa bay kò w twòp kouraj. Non, non, se pa kouraj, se, non, tande, non, Pastè Mackenson, tande. W ap bay kò w kouraj. Non, pou edifikasyon anpil moun ki, k ap tande, k ap gade, mwen, nou eseye, m ap, se de bagay ki teknik yo ye. Yo de bagay teknik, yo pa bagay mistik yo ye. Si w pran pou mistik, si w pran pou mistik. Ou pa kominike anyen avè m. Non, m kominike. Avè m? Wi. Non. M kominike. M di w non. Ou si sa? Ou pa kominike anyen. Anyen menm. Sèlman sa m tande w ap pale de Dye, m mande w de ki Dye w ap pale. Wi. Paske, Grand architecte de l'univers. Kreyatè a. Wi. Dieu, Dieu, Dieu. Ou wè chak moun ki ekri yon pasaj biblik oubyen ki enspire de Dye, se pa de kreyatè a non enspire. Men ou ekri atravè sa yon Dye fè nan vi w. Se pa de kreyatè a. Ben, si nou te ka pote livrè, sa se yon livrè, se pa Bib. Nou pa t ap ka pote Labib, paske Labib gen anpil bagay ladan l. Livrè wè ki nan men w lan, li tèlman t ap gen bagay ladan l, paske chak sa yon Dye fè nan vi w, ekri, li enspire w pou ekri sa k te pase, pou w ka gen plis kwayans sou Kreyatè a. Men poko janm gen yon imen non Kreyatè a enspire, se sèl Jezikri wi. E tout moun ki ekri pou Jezi yo, se paske yo te asiste sa k te pase a. Lè w fè yon mirak, èske w fè mirak la pou la glwa de Dye oubyen pou la glwa de Mackenson? La glwa de Dye. Enben pou kisa m di w Dye, Dye, Dye? Kreyatè. Ou di m de ki Dye m ap pale? Kreyatè, wi, m mande w de ki Dye, fòk gen, m di w gen plizyè. Non, men se Dye, gran achitèk de linivè la. Èske de kreyatè w ap pale? Wi. Enben kounye a w ap pale. Fò w di m se de kreyatè w ap pale. Pawòl la di, tout flatè vit aux dépens de celui qui l'écoute. Sa se yon fab ke tout moun konnen. Kisa w konprann de li pa rapò avè w, avèk asanble w la? Repete, tout flatè vit. Tout flatè vit aux dépens de celui qui l'écoute. Men m pa yon flatè. Non, se pa w flatè a. Se petèt ou ka moun y ap koute a. M pa flatè a. Non, petèt ou ka moun y ap koute a. M pa di w se flatè a. Non, se pa sa. Se, bon, se just yon. Ann fè yon. Se yon adaj. Ok. Ann di tout moun k ap tande m viv paske yo ap tande m. Non, nou pa ka tradui l. Nou pa ka tradui l. Li di tout flatè vit aux dépens de celui qui l'écoute. Bon, petèt ou se moun y ap koute a. Wi. Kijan w konprann ou pa rapò avèk asanble sa a? Yo viv vrèman paske y ap tande m. Yo viv wi. M pa sèlman bay levanjil nan legliz mwen. Kote nan ye a, se pa levanjil m vin preche, se pa mirak sèlman m fè. M fè anpil sosyal tou. Wi, nou konnen e nou wè l. Nou wè l e nou konnen ou bay, ou bay anpil bagay, timoun peye lekòl, e nou jwenn de moun vrèman ki di se vre, se laverite. Sosyal la, se petèt paske ou tèlman gen income, ou tèlman gen bagay k antre, donk ou retounen. Se yon lojik de la moisson ke li ye. Ou konprann? Sa vle di ke ou pran, ou bay. E sa, si w pa fè l, se si ke w t ap parèt on mechan. Men, èske ou tiye moun deja, Pastè Mackenson? Swa pou moun oubyen pou tèt ou? Paske gen lè w ap pale anndan legliz la, w di, on moun ki vle kraze legliz la, m ap kraze w! Se ou pa t ap pale dou a moun sa yo. Jezi ki rantre nan tanp lan, li kale moun, li bat moun. E te Jezi, wi. E pa t Mackenson, non. Wè. Bon, pwofèt Jezi. Jezi. Mwen pa mwen pap touye moun e m pap m pa touye moun e m pap janm di m pap touye. Ki rezon? Si pandan m ap fè emisyon an, tèt ou sot di a la si yon nèg yon mistik ta vle fè yon esèy, lè sa l pral eseye pouvwa m. M ap fè yon tès sou li tou. Donk si l tonbe, l tonbe. Sa e li k touye tèt li. E se sa rive deja, gen moun ki eseye epi ou gen k tonbe. Pa gen moun k ap eseye pase nèg la anvan l eseye li gade sa k avè w anvan. Nèg ki nan misik la anvan l eseye li gade sa k avè w. Sa konn rive w ba yon moun lanmen epi w wè moun ap teste w? Sa pa ka rive. Non, si w, non, li gen dwa pa ka teste w men si w wè l ap teste w. M pa konn wè sa. Sa pa vin nan ide m yon fwa. Pase m kite konnen pa gen moun ki ka teste m nan sosyete a. Nan lemond. Ah, yon gwo defi w bay la wi. Dans le monde. Paske chwa, anpil moun k ap gade w, se pa gen moun ki ka teste w. Dans le monde. Paske nan lanmen an, ou wè lè de men yo kwaze konsa, l gon kavite ke l fè. E nan tèt ou l ye. Non, non, sa son. Sa e nan tèt ou l ye, m di w. Pa vre. Non. Pa gon verite ladan l, nan tèt ou l ye. Bon, ou pa vle m eksplike l, kite li. M di w sa w panse a e nan tèt ou l ye, pa gon verite ladan l. On nèg pa teste moun nan lè l ba l lanmen, se nan lespri w li teste w. Èske espri ki mache avè w la se yon espri de sediksyon? Yon espri ki fasine moun yo paske moun sa yo sipoze antre nan lojik de zonbi kolektif. Pa tap gen tout valè tout moun sa kap pale mal de mwen li ta zonbifye tout. Non, map pale de moun anndan legliz yo ki just prezante sou yon fòm, sou yon fòm de yon band de bizaroyid ki la kòmsi ki konsa. Legliz la, konbyen fidèl ou konnen li genyen? Li gen 2500 fidèl sèlman. Yon kote k ap reyini 25 a 30 mil moun. Li gen 2500 fidèl sèlman. Kòmsi ki mache, ki adere la. Ki mache legliz la. Si l t ap zonbifye, l t ap zonbifye tout moun ki vini. Bon, èske gen moun ki vini, ki ale, ki pa tounen? K ale, k pa bon, kapab, moun nan vini, li pa jwenn espas, li pa jwenn plas. Li konnen si l sot lakay li a 9 è, l p ap jwenn kote pou l antre, li tou rete. Si l chak, si l fè 4, 5 mwa chak e a 9 è, l ap toujou, l ap toujou pa ka jwenn kote pou l antre. Èske gen de gerizon w konn pa ka fè san ougan k fè l pou ou? Ougan? Bon, pa fè nouvèl la vre. Non, tande. Kesyon sa m poze w la, tande si pwofèt Mackenson. Tout rapò m gen avèk ougan se lè l gon bagay li bezwen nan men m li vin kote m. M fè l pou li. Ou gen de ougan ke ou ka site non yo la ki vini? Poukisa? Bon, se just ougan pa ka, si l vin nan legliz la, yo ka filme l lage l sou Facebook. M pa oblije fè sa. Moun nan gen dwa pou l vin kote m. Dayè, m gon misyon, m gon manda m pran nan men Kreyatè a. Tout sa yon moun di m, m pa sipoze janm repete l. Lè yon moun vin kote m, li pale yon bagay avè m ki pèsonèl, menm lè m mouri li pa ka sòti. Paske vi prive yon moun, lè l di w, li oblije kenbe sa sekrè. Èske w sèvi avèk mo sa a? Era m mèt. Sa ki era m mèt la? Era m achimèt. Era m kontwomèt. Menm yon sèl mo m sèvi avè l, ale an pè ke Bondye beni w. Mirak la fèt pou ou. M soufle sou ou. Talè. Ale an pè, ke Bondye beni w. Souf sa a, kisa li ye? Sa k anndan m lan. Ok. Petèt ou p ap ka konprann li deja. Non, si w pa esplike l, m p ap konprann li, men si w esplike l, m ap konprann li. Non, m p ap konprann, m p ap ka esplike. A ki laj w ap mouri? Maurice? W ap gen pou mouri. M ap viv 90 an. Donk, ou rete, lojikman la, ou rete, ou rete 32 nan 90, ou rete 58 an, w ap fè mirak oubyen 58 an, paske gen anpil nèg ki vin pwofèt sou tè a, ki te di sa, epi yo vin fou nan lari, yo vin, yo di, oh, gade tèl, gade tèl. Non, mwen ba ou dè egzanp. Ou konprann? M ap viv 90 an. Gon atis ki ekri m e li voye voice pou mwen tou. Se yon atis ki mistik tou. M pral ba w non l wi. Misye rele Steeve Khe. Misye chante nan Djakout number one. Steeve Khe di m ke se inyorans. Bon, m al nan bagay la. Se inyorans ki fè, sa la m pral mande w repons pou Steeve Khe a, èske w konprann? E Steeve Khe. Misye voye voice mwen, sou menm, si w pa kwè, m ka menm kòmanse voice la. Steeve Khe ou fò w pa fache. M ka menm kòmanse voice la pou w. Ban m di w ti bagay Rigolo. E lè m pale de analfabetis lan e inyorans lan, m pa pale l de yon nèg ki son. Ok, misye pale, se yon kesyon de inyorans e analfabetism ki koz foul moun sa yo dèyè do w. Men misye pa gen pwoblèm avè w, okontrè misye di m ke li ta renmen rankontre avè w. Donk, e èske ou panse pèp k ap swiv ou a se yon pèp ki inyoran vre? Paske yo pa pèp Bondye, yo se pèp Mackenson, paske w se yon pwofèt. Pwofèt la gen pèp pa l. M pa kwè sa w di a non. Tout pwofèt yo enspire. Sa k nan yo a se anlè l soti. Sa ki nan pwofèt yo soti wo. Se pa pou bagay pa pwofèt la l ap fè, se bagay ki yo endike l pou l fè. M pa kwè se inyorans ki fè tout moun ta vini. Inyorans la t ap twòp, mesye. Pou ta gen tout moun sa nan inyorans, lemond t ap fini. Non, men pèp ayisyen, yon pèp ki, yon pèp, se yon pèp inyoran. Se sa w konprann. Non, se yon pèp inyoran, se yon pèp ki vrèman ap viv yon fason kòmsi se tankou krab. Pèp ayisyen se yon pèp. Dayè, asanble ke m ladan l lan, Pa gen, se pa nou ki envite moun, k al chache moun vini. Se moun ki mennen moun. Se ou k pastè an chèf oubyen pou, anfen, se ou k an chèf legliz lan? M pa an chèf, gon komite k ap jere legliz la. Men se tout moun, tout moun se nan pye w yo ye. Tout moun ap toujou di Mackenson paske se Mackenson ki gen don an. Men yo di tè legliz la se yon fi ki te ba ou l, se vre? Non, an fèmen, an fèmen, pa gen ban m. Nan men yon fi? Wi. Ok. Pwofèt Mackenson, èske si yon, paske m wè ou itilize sèks anndan legliz la anpil, kòmsi ou pale de fi a gason. Èske si yon fi ta bezwen yon nèg, ou gen bagay pou di pou fè l kenbe yon nèg, nèg li vle a? Paske te gen yon fi ou te di gen 7 nèg. W ap di yon bagay sou li oubyen w lage yon bagay nan men l, nèg ki pi bon an se li k ap rete. Èske ou fè sa yo tou? Anpil wi. Nou fè sa anpil. E nou evite medam yo pran nan blofè tou, paske gen anpil nèg ki blofè deyò a. Chaje. E nou pa kite blofè vin sou yo. Paske blofè yo gen menm pawòl avèk moun ki pa blofè. Nou mete bagay sou yo. Henri Larivière di sa wi. Pawòl moun serye sanble a pawòl blofè. Wi, pou blofè pa rankontre yo. Paske gen anpil soufrans. Tankou mesye yo tou. Nèg la ka jwenn gason l soti nan fanmi ba, si se yon fi pou l jwenn ki pou okipe l, pou mete l wo, nou mete yon bagay sou li. Nou mete yon bagay sou li. Li jwenn yon moun leve l atè a. Men mete yon bagay sou li, sa e lojik ougan nèt wi. Se nèg la ba w pachemen, nèg la ba w mouchwa wouj, nèg yo ba w priyè, nèg yo, ou konprann, gen de priyè sen yo, gen sen Gabriyèl, gen sen Valanten, okip gwo. Anfèt, bon, ann ret la paske m konnen sa, se avè m moun ou wè moun ki bezwen pastè yo. N ap ekri m nan Instagram Pi Lwen Ke Zye ki a deja prèske 230 000 followers. Epi paj Facebook Pi Lwen Ke Zye, ekri mwen, m ap konekte nou avèk pastè a. Se avè m pou nou wè. La e mwen k manajè pastè a. Pastè, la franc-maçonnerie genyen kòm bousòl Mowoz. Bon, se yon mò. Osé Christian gen kòm bousòl Sent Bènadèt. Kisa w gen kòm bousòl ou menm? Jezi. Ou wè, non, atan, atan, ou kouri reponn twò vit, pastè. Non, men bon, e Jezi m gen. M pran de sosyete. Ou wè, depi m ap pale avè w la, m pa manmòte tout kesyon w poze m reponn trè dirèk. Ou ka wè sa. Ok, ou gen kòm bousòl ou Jezi. Bon, e tout moun ki genyen l lan, kisa k fè moun sa yo pa genyen menm sa w genyen? Gen moun k ap viv a Jezi an trèt, yo blofè. Y ap viv a Jezi, y ap bay Jezi kou nan do. Mwen menm m dwat nan Jezi a. Dè m ki pè konnen. Bon, m pral di w yon bagay la ki trè klè. Malere oubyen pòv, m toujou di konseye timoun ki legliz yo sa. Malere ki gen, ou pa ka pa gen pèsonn epi pou w ap fè sa k mal. Si se Jezi sèlman ou gen, se tann Jezi mete w nan nivo l ap mete w la, anvan w antre nan tout betiz ou ta dwe antre. Paske depi Jezi fin leve w, pa gen anyen k ka mete w atè ankò. Men si pandan w anba w ap fè betiz, w ap ret anba. Èske w konprann sa m di w la? M gen Jezi kòm bousòl mwen, moun ki pa gen Jezi yo tèlman fè ipokrizi. Gen moun k ap di yo gen Jezi, yo tèlman ipokrit. Jezi a pa manifeste nan yo, mwen menm m pa ipokrit, m pa trèt. Ou wè m se yon moun ki trè kategorik, moun ka gade videyo m sou Facebook, m trè dirèk. Sa m ap di moun nan, m di l li, m vin dwat nan pawòl la. M p ap joure yon moun an kachèt. M ap vin pran pòz pwotestan m la, m fran, m sove, pa gen sove sou tè. Tout moun ap fè efò. Tu seras, se sa labib di. Nèg ap vin pran pòz yo fran levanjil, nèg ap fè pil bagay an kachèt. M pa fè anyen an kachèt. Tout sa m ap fè, m fè l nan boutèy blan. Si m ap joure w tou, m joure w. Paske se yon imen m ye. Ou ka fè yon bagay m joure w, m pa bezwen nou goumen avè w, m pa bezwen nou pale avè w, men depi m joure w la m fini. Èske w gen chanm moun lakay ou ke moun pa ka rantre, sèl ou k antre ladan l? M pa gen bagay sa lakay mwen. Dayè m ap viv lakay mwen, kote m ap viv la mwen an fami, m gen kouzen, frè ki nan kay la, yon pakèt moun. Nou pa 25? Nou prèske 25 wi. Oh, men se yon pwofèt vre, paske ou gen anpil disip. Nou prèske 25 fanmi ki nan kay la. Gen fi nan kay la tou? Wi. Anpil timoun ke m pran, ke m responsab. Anpil. Manman m la tou, manman m nan menm kay la. Manman w se pwotestan ou Manman m pwotestan. Manman m se pannkotist. Pannkotist. Pwofèt, èske pa gen de fi ki konn pa gen kòb pou peye, ki vini yo di bon yo ta, kòm ou pa yon nèg ki lèd, ou jan m t ap di talè a, se kouche y ap kouche avè w de preferans, olye yo jwenn yon kòb pou yo ba ou, pou fè sa w gen pou fè pou yo. M pa mande moun lajan, se mwen ki bay moun kòb. M mete bagay sou m fè w al dèyè lajan pou mwen, m pa bezwen kòb pa w la. W ap mal viv, m fè yon priyè pou ou, m di bon m fè sa m fè pou ou ale. Ou ka jwenn kotra kotra avèk yon nèg ki gen petwa nan menl epi nèg la ba w 1 milyon. Epi ou pote pa ban mwen. Nèg sa kanmenm. Ebyen sa biznis pa l. M pa bezwen lajan moun tankou sa rive gen kèk bagay w ap fè pou yon moun m di moun nan w al achte tèl bagay pote ban mwen. Al achte l pou ban mwen m fè sa pou ou. M pa mande moun kòb pou m fè yon bagay pou ou. Ou konn sèl sa ki gen aspè lajan nan sa m ap mande se vin nan biwo a pran yon randevou. Aktyèlman pa gen randevou ankò. Randevou, plas yo, plas yo fini. Fini pa gen plas jiska 30. 30 ki mwa? 30 septanm sa. 30 septanm. Aprè 30 moun ap ka pran randevou jis pati dezyèm semèn mwa d'oktòb. Èske nou tande? Tout moun ki bezwen randevou yo, tcheke avè m nan paj mwen. Se mwen k ap ban nou randevou, tcheke a pastè Mackenson. Non, ou menm ou ka fè yon lòt bagay pou yo wi. Moun ki zanmi w sou paj ou ki bezwen wè m kòm se nan emisyon Rigolo a yo tou wè m yo pa t ka jwenn m. Paske gen moun ki gen prè de 2, 3 zan k ap ekri m ki pa ka jwenn mwen. Ki ou ka fè yon jan pou yo tou pou yo wè m, ou annik pran randevou avèk yo epi fòk mwen di w moun pa peye m pou sa m fè. Men randevou a fò w pran l. Wi, m konprann. Randevou a fò w peye l. Fò w peye randevou a. Ok. Se kòmsi se yon medsen ki resevwa de pasyan, men ou peye randevou an, men li ba w preskripsyon. M pa bay preskripsyon, m tou fè sa m ap fè a. Non, non, se lojik randevou a rantre ladan l. Wi, m tou fè sa m ap fè a. Depi gen moun nan vini, m tou fè sa m ap fè a. Menm kote a, m tou fè sa m ap fè a. Èske w konn an trans? Ou konn an trans? Tankou m kite tè? Wi, kite tè a ladan tou. Men sa ka rive pye w sou tè. Dèfwa m konn an ekstaz. M konn nan lòt dimansyon. M konn nan dimansyon ke pèsonn pa ka konprann. Menm ou menm tou p ap konprann. M pa vle sa rive la paske ou ka pete kouri. Menm tout moun k ap gade m, legliz la konn rive sa nan nivo sa. M pa pral pete kou, m t ap ret chita gade. E m t ap poze kesyon. M pa t ap pete kou, sof si w ta fò. Si pwofèt la gen pouvwa l pouse m pete kou, show a p ap fini. Ou konprann? Li p ap fini vre. Paske. Dèfwa m konn an ekstaz, dèfwa m konn legliz la gon bagay k ap pase. Epi, oubyen ki pral pase, swa anndan asanble a, epi m an ekstaz. M transfòme nòmalman. Èske konn gen moun ki vin legliz la ki vin sonde w? Kote yon moun kapab? Ou bòne legliz lan? M pa fè anyen. Dlo. Ou wè ak dlo m fè tout bagay. M bwè dlo. Ti mouchwa blan blan k konn nan men w nan, kisa l. Se pou swen wi. M te gen youn la kote yo fè avè l la. Pou m siye figi m. Men m sou anpil. Legliz la fè cho. Legliz la pa piti non, se twòp moun ki genyen. Wi, mwen legliz la gwo. Wendy Phel se yon jounalis, nèg Tomond, nèg peyi Pastè Marco k ap viv an Frans. Se misye ki parètil ta mete pratikman tout videyo sa yo deyò sou rezo sosyo e se apati de deyò sa yo ou kòmanse ap vin popilè. M gon pwoblèm a Wendy Phel. Sa k pase? On nèg pa ka fè w sipèsta pou w ap pale l mal. Fò w aprann sa. W ap fè, ou konn ap fè live k ap gen 2 300 moun. Lè w pale de Mackenson li gen 3 4 mil moun. Fò w pa anfas on nèg k ap fè w sipèsta. M twouve l pa nòmal pou misye anfas ou vrèman. Wendy Phel, ou pa ka anfas on nèg ki fè w sipèsta. Ou ka fè l byen, m pa gen pwoblèm. Gen bagay li ki bon, tankou li m ap gade sou Facebook kote l ap poste yon seri de bagay, li pa deranje m. Men anba l mete nota bene a, ki di note byen. M pa retire nenpòt sa m te di sou li. Fò l ka anlve sa l di yo, paske sa l di yo pa yon verite. Li pa oblije kenbe l. Wi, paske misye poste yon bagay ki di ke, ou ka di sa w vle de pwofèt la, men misye ap fè sosyal. Wi, misye ba w benediksyon. M remèsye sa tou. Ok. Men misye, m gen pwoblèm avèk moun ke, anpil moun ki gen emisyon nan peyi a la. Se mwen k fè yo sipèsta, se mwen k fè pil moun ap tande yo, ou pa ka pale mal de mwen. Paske si m pa t egziste, ou pa t ap gen moun ki tande w. Se 10 moun ki konn abitye tande w. Depi w ouvè yon sijè w di Mackenson, pil moun moute paske tout moun ta renmen konnen. Tout moun ta renmen konnen. Sa w konn de li ki fè w pale de li. E m gen anpil moun avè m. Lè yon nèg ap fè yon ki gon legliz ki gen prè de 25 mil moun k ap reyini ladan l mesye. Nèg la gen moun k ap tande l. Ou s on lidè. M s on lidè. E sa fè m te di fidèl mwen yo tou depi m pa di yo vote yon moun nèg yo pa ka vote l. Ok. E nan eleksyon m pral tande pwoblèm. Ok men èske w ka fè yon previzyon pou 2022? Previzyon pou kisa? Pou m di kiyès k ap prezidan, kiyès k ap. Bon, m pa pral ban m kiyès paske ou gen dwa pwofil la, pwofil moun nan. M p ap kandida. Non. Bon, si w ta kandida se t ap yon aberasyon. Paske poukisa pou w ta kite sa epi pou al nan pwoblèm sa Moïse, Jovenel Moïse ye la? A monchè, sa se t ap, ou pa t ap renmen tèt ou. Bon sa son konsèy, m pa konnen. M pa pral nan prezidan. Enben ok. Ou ka nan senatè? M pap nan senatè. Enben sa vle di ou pi bon kote w ye a. Ou mèt fè m konfyans ou pi bon. M pap senatè, m pap prezidan. Ok. M ka yon lòt bagay. Men previzyon ou gen dwa ban m pwofil ou gen dwa di moun k ap vini an, men kòman l ap ye, men kòman l ap ye, men kòman l ap ye, l ap soti sou tèl banyè, men moun gen konesans mistik, y a dechifre l, y a wè w te di l la. Paske nou pa ta renmen pran non blofè ankò. Ki kote? An 2022. Se peyi sa, peyi sa, peyi sa, depi. Se sèl Jezi ki pa blofè yo. Sèl Jezi ki pou ta vini. Si Jezi vin prezidan ok. Menm ou menm si yo mete w la, afè pa w pral fè. Se konsa sistèm nan ye frè. Nou pa chwazi frè. M ta renmen Ayisyen, m te mande pou yo fè yon 3 jou ni de jèn avan desanm. M te di avan desanm pou peyi Dayiti fè 3 jounen jèn. Yo pa bezwen ban m responsab li. Bay nenpòt pastè pa kòm m pa nan federasyon pastè yo paske m pa nan mitan yo p ap mete m. Pastè p ap mete m nan mitan paske yo twò koken. M ap di twòp bagay. Paske depi lajan mal se pa yo m ap pete koken. Si yo ban m yon bagay pou moun nou pa ba li m ap pete koken. Yo p ap mete m. Pastè p ap janm antre m ladan l. Men m mande yo ka ba yo yon ti kòb pou yo fè yon 3 jounen jèn nasyonal avan desanm. Se sa m te mande prezidan pou l fè. Li pa fè l. Jiska mentnan poko janm gon moun ki rele m. Mwen menm, talè w di si yo mete m se afè pa m m pral fè. Wi m ap fè afè pa m. Paske mwen menm, mwen m E tout nèg wi ap k ap fè Non men m pral di w kisa sa m ap fè. Si m ta rive prezidan peyi sa, premye aksyon m ap poze se konstwi 3 prizon. Youn l'île la Gonâve, l'île la Tortue e la Vache. Pou m mare vòlè. Epi ban m tou ba w yon ti konsèy, lè jistis kòmanse fèt nan pwosè Petro Caribe a, mwen menm m ta renmen, m ta renmen Leta ayisyen fè sa m pral di a e l ap trè bon. E se sa k ap fè nou pa gen moun ki vòlè nan peyi ankò. Fòk gon pwogram ki pase sou Televizyon Nasyonal Dayiti, fòk Televizyon Nasyonal Dayiti sispann fè pwopagann, sispann ap mache avèk yon pouvwa, nou pa gad palè. Fòk gon pwogram ki fèt chak dimanch, inè, twazè de laprèmidi sou televizyon kote ke nèg ou arete a, paske peyi a gen fatra, fè nèg yo vin fè travo fòse, epi ou di, ok, semèn sa a, n ap genyen entèl ou entèl. Se li menm ki te pran 4 milyon avèk akolit li yo. Misye pral, anfèt, netwaye lari nan Pòtoprens. Majistra Riche vre fò ankouraje sa, paske komin nou an sal anpil. Se zanmi m, se vre, men komin nan sal amò! Mwen ap fè efò, men li sal. Ou konprann? Majistra Kafou, Jude Edouard, m ap vini wi, on segond. Jude Edouard, e vye patnè m ou ye. Nèg sa yo se pou nèg Kafou sal anpil Jude Edouard. Nèg sa yo ap ka ede lari a netwaye. Epi w mete nimewo nèg la nan do l avèk koulè l sou li, epi kim ni sou do l, l ap netwaye, epi w di entèl entèl ap nan emisyon e laprizon, n ap rele l laprizon. Oubyen nou rele l, bon nou pa ka ale nan mòd petro paske se pa sèl nèg vòlè ki vòlè petro karibe, gon pakèt gwo vòlè ki pase nan afè koperativ isit, gon bann gwo vòlè ki pase nan CIRH, gon pakèt gwo vòlè. Donk mete tout moun sa yo, konprann lè jijman fèt. Epi sa w tande a la, ou fè nèg la fè travo fòse sou kamera. Epi pou madanm li ak pitit li ap gade fò n gade, nou konn manje kòb la, nou vwayaje nan kòb la, n achte bèl valiz 16 000 dola US nan kòb la, nou fè djòl al nan studio, tout moun se pa anyen, a zong nou bagay nou fè l. Fò nou ka gad mari nou, fò n gad mennaj nou. Donk m panse ke sa trè enpòtan, mwen si m ta prezidan se sa m t ap fè. Donk se sa, se sa, sa k t ap afè pa m nan. Ban m di w yon bagay. Men fò m gen fò kò pou fonksyone tou, men m pa t ap vòlè. Ban m di w yon bagay. E si pandan w ap mande pou yo arete moun ki nan petro epi lè yo arete yo kòmanse bay moun k avè yo pou yo wè yo site non? Non, ou pa ka site non m nan petro. Ou pa manje anyen nan petro a? Ban m esplike w pastè. Men mande m mande w. Lè kòb, ou wè kòb petro karibe a? Ou pa konnen lè w manje l la non. Tout ki la pa t konnen l te vini non. Menm lè preparasyon bagay sibtil li te fè avèk moun yo. Ou pa t konnen. Ou te ka zanmi avèk yon nèg li ka fè w kado. Mwen menm m konnen m manje nan kòb petro karibe a paske yon pakèt zanmi ki m genyen. Ebyen si zanmi sa yo ta chwazi di yo fè fèt lakay yo, m manje nan kòb la. Yo fè fèt, m manje, m al nan fèt e lakay zanmi m konnen. Men anfèt kòb la se lè w gen de pwojè, ou konprann, de pwojè, bagay se la kòb la pase. Mwen menm m pa konnen. Men antouka tout Ayisyen nan petro karibe. Paske se pou nou kòb la ye. E nou k ap peye l tou. Se nou k ap peye l. Antouka, pastè, non, pwofèt Mackenson, e m pral nan ti liv mwen an. Ti liv mwen an. E sa m pral di a se yon priyè kont aksidan de vwati. Èske sa egziste? Ah, monchè, li egziste. Bon, non, se pou m ka m pral rive sou ou. E kont aksidan de vwati. Mettez les mettez sous le tapis un carré de chanvre, un cos d'ail, un peu de sucre, trois feuilles de corossol. Lorsque les feuilles de corossol seront bien sèches, jetez-les dans une croisée et remettez-en et remettez-en d'autres à chaque fois. Men li gen yon mo k mache avè l, li gen yon bagay ki mache avè l. Èske ou menm lè w fè yon priyè, se pou se nou just pran yonn kòm kòm egzanp, èske lè w fè yon kòmsi lè w fè yon gerizon, lè w fè yon bagay konsa, ou gen de ou gen de mo espesyal pou chak gerizon oubyen ou gen yon mo inivèsèl jan m te di w talè a? Epi tou èske se bagay la nan tèt ou li vini oubyen ou gen yon liv w ap li avan w vini? M pa li okenn liv. Tout sa k ap vini vini ap pandan moman an. Ou se Rigolo, ou gen plizyè, chak moun gen yon non. Si m ap fè yon bagay pou ou mande kòman ou rele, ou di m rele entèl. Sou non ou genyen an, sa m ap fè a m fè l. M pa bezwen liv. Paske tout moun ki fèt li gen yon bagay k avè l. Èske ou pa konn fè de gerizon epi aprè sa ou fè de rèv ki vin di w gerizon pa t bon, sa a pa bon? Sa pa egziste. Sa pa egziste okenn kote. Si w wè yon nèg di a di Mackenson di manti. Men m di a m di w rele Rigolo, dèfwa m toujou renmen pran dat de nesans moun nan. Pran lè l fèt. Paske chak moun ki ne, li pa ne konsa. Li gen yon bagay avè l. Wi, nou konnen. Èske gen maladi natirèl ou trete tou? Anpil. Paske sinatirèl la kanmenm se. Gen maladi natirèl yon moun genyen ki li ne avè l. Tankou resaman m t ap tande w t ap bay remèd pou sik avèk pòpòt bannann, tou sa. Men èske l ap trete sik la oubyen l ap amelyore l? Trete l konplètman. M bay pou asid tou, ou te tande l? Non, ban m pa asid la. Tout Ayisyen fè asid wi. Paske H. pylori se yon maladi pozitif, non negatif, yon bagay konsa, m pa raple m. Asid la se yon bagay ki senp, moun nan bezwen 2 kouto, 3 sitwon. 2 kouto? 3 sitwon. Ki kouto? Kouto tab oubyen nenpòt kouto? Kouto ki ka koupe sitwon epi yon kiyè. Yon kiyè. 2 kouto. Epi, l ap bezwen 3 sitwon. L ap mete yo dòmi anba zorye l, ni kouto a, ni kiyè a, ni sitwon an. Chak swa l reveye nan mitan lannwit, l ap koupe yon sitwon, l pire l nan kiyè a, l bwè l nan asid li fè. Epi, yon bout wi l ap pire, pa tou de bout la, l ap pran yon bout. Demen maten l ka fè nenpòt bagay avèk lòt bout la. Pandan 3 fwa. Li p ap janm santi sa ankò. Li p ap janm gen asid la. Ah, si doktè yo vle kounye a, yo ka di Mackenson di manti la, yo ka toujou rele m. Bondye, m pa preskri anyen, men m di men sa pou yo fè. E pou tansyon an? Tansyon, èske m poko bay pou tansyon? M poko bay pou tansyon non, men m jwenn moun ki, kòman yo di bagay sa, ki tonbe, lè moun nan tonbe sa, li gen yon bò kale. Ah, e moun ki fè stroke yo? Stroke yo. M jwenn moun ki tonbe ki fè stroke, e pa lapriyè m arive fè yo nòmal. Enben, nou gon gwo kibòdis ayisyen la ki te fè yon stroke ki Santito Mercier. Nou pa konn sa w ta ka fè pou li. Mwen pral chache bon nouvèl pou li, men li p ap vini. Fanmi li tande, konnen y ap mennen l. San pwoblèm. E Nawoon Marcellus, se yon pwoblèm konsa li te genyen tou, yo rele sa AVC. Ou konprann? Donk, bon, Nawoon, kòm ou kwè nan bagay yo, wa vini. Enben, pastè, pwofèt Mackenson, se yon cho ki ka, ki te konn pa t janm fini. Tèlman gen koze pou n ta pale. E son cho tou m gen enpresyon m ap fini l pandan moun ap di m gen bagay ke m pa di. E m ap di tout moun, se pa tout bagay ke ou ka di. Gen de verite ou konnen, ou oblije di l aprè 25 an. Gon sekrè ou konnen, ou oblije di l aprè 50 an. Gon top sekrè ou konnen, ou ka repete l, se anba tè a, lè w fin mouri nèt. Donk, e pa tout bagay ke mwen m ta ka di w la, m pa kwè se tout bagay tou ou ta ka di m. Men pa kont, Pwofèt Mackenson, ou di nan moman ou pa gen mennaj. M gen mennaj, m fiyanse wi. Donk, ou nan fè lanmou avan maryaj? Men mennaj pa isi. Hein? Li pa isi non la. Mennaj ou pa isi? Non. Non, li lekòl laba. Èske ou nan fè lanmou avan maryaj? Sa ki rele, anfèt, adiltè, non, e pa adiltè, se, adiltè se lè w marye. Fònikasyon. Fònikasyon. E pa w konn bagay yo. Fònikasyon se lè w poko marye. M pa nèg ki renmen bay manti. Ou wè tou m trè klè. M p ap achte yon chat nan sak. Fò m wè chat m ap achte a. Men fò w goute avan. On appelle ça goûter avant d'acheter. E konsa m ye. Jan w wè m nan m trè kategorik. M konnen pral gen pale anpil, pral di men sa, men sa yon pastè di, men sa yon pwofèt di. Bon e si m pral marye a fi a, lè m rive m jwenn li pa gen chouchoun, sa m ap fè? M gentan marye. Ou marye nèt? Wi. E ou pa gen dwa divòse? La Bib pa vle divòs. Wè. Se sèl flagrans. Sa m ap fè? Kounye a m pral fè adiltè? Tout nèg ou wè k ap vin preche levanjil di moun pa fè sesi. Pa okipe yo. Pa okipe yo. Tout se vakabon. Ou wè tole k fèk pase m di fi a al kouche a plis pitit yo la pitit pastè wi. Yo ansent fidèl yo, lè yo pa jwenn yon mawozo legliz la pou yo marye l, yo ba l yon ti kòb al fè komès, timoun nan ret nan lari. Madanm li pa konnen. A e de yon seri de mawozo gwo pye k vin mache legliz, yo wè yon fi nan legliz la, yo pa konnen non, e fi sa yo bezwen koze epi fanm pas. E pas fin ansent epi l di w non mon frè, m te wè w t ap pale nan tèl koridò avèk fi a fò w marye. M ap ba w kay, m ap ba w machin, m ap okipe w, fò w marye. Ou menm menm ki visye, ki wè kay, ki wè machin, bezwen lajan, ou bezwen manje, w al marye epi madan pas. Madan pas, ou marye a madan pas, ou konnen ou gon fanm pwa pas. Mwen menm m pa fè l konsa. Se yon lojik vrèman, sa fèt wi. M pa ka bay manti, poukisa m bay manti? M di w nèg yo men kòman yo fè legliz, yo depi se fanm ki anfòm legliz la e fanm pas. Ou menm ki mawozo gwo pye, ki vin legliz la ou wè bèl fanm, ou al wè madan pas, ou al koze a madan pas, pas pa di w anyen. Kon l fin ansent li di pas, m pa wè règ mwen non. Li di kiyès nan legliz la k ap koze avè w? Ou di frè entèl wi, li di w mèt poze w, n ap ofri frè entèl kay, machin, lajan, n ap fè l marye avè w. Epi, ou toujou pou pas. E konsa nèg yo fè l, e sa k fè w pa vle wè m nan verite sa yo m pa l. Bon, nan lojik legliz katolik la, li menm pè yo gon mòd yo chita, epi ou wè twa kat timoun devan legliz ansanm a manman yo, y ap gad pastè, y ap gad pè a. E yo pa ka fè bri paske fòk pè a okipe timoun yo. Depi pè a pa bay kòb la, ou wè. M te nan peyi m Jeremi, gon yon pè k ap, yo bay pran lapawòl, pè a di, mezanmi! Legliz kounya m pa konprann lè w antre nan chanm pè po kapòt. On pè kap di sa? Yo voye misye lwen. Paske li tap denonse. Li di verite. Li di verite. Ya li di verite w map pale la. Si nèg yo te ka fini avè m yon jou, yo tap fini wi. Ou pa gen mouchwa wouj sou ou la, bagay sa yo? Mouchwa. Non, m just mande. Nan pòch ou. M pa posede bagay sa yo. Tout bagay m se anndan m li ye. Èske w vle fouye pòch ou pou nou wè? Sa ka rive. Pou w fouye pòch ou. E pa mwen k ap fouye non, e pwofèt. Non, w ka fouye men w p ap kole. Non. Non. Pa gen mouchwa lajan nan pòch mwen. La, ou gon 500 goud nan pòch sa a. E. Oh! Gad yon mas lajan nan pòch pastè. E bon malere m ye, m son beni. M te dwe sa deja, m pa yon pòv. Gad yon mas lajan, ban mwen, ban mwen, ban mwen pastè. Son moun Bondye beni l ye. On pakèt lajan wi mesye. Non, ah. Non. Non, se yon mas lajan. Bon, se byen kanmenm, se yon moun beni. Se yon moun Bondye beni li. Tann ankò, pastè, talè, gade yon volim kòb ankò. Sa se US, o gen ewo ladan yo. Se fidèl mwen voye mwen. Donk, ou pa gen, ou pa, non, nan pòch vès la, ou pa gen anyen. Menm nan men wouj ou pa bezwen pè. Non, ban mwen. Oh, oh! Enben, se sa, pa gen pwoblèm. Se yon beni m ye. Bon. Pandan w wè m la, m ka rive avèk sa, m sot deyò a la, pa gen yon goud depi m kwaze yon moun k ap mal viv ki pa gen kay, pa gen anyen, m peye kay la pou li, m ba l lajan. Pastè a gen ti bon kòb sou li. Paske m se beni. Goud la, ou gen dwa pa, ou gen yon nèg ka minimize goud la, men nan US la, E biyè yo, biyè yo vrèman se 1 avèk 2 zewo k ladan. Bon pas, e ou son nèg ou pa grangou, ou pa nan grangou. Fidèl mwen pap kite m grangou. Paske m gen fidèl ki gen gwo magazen. Se yo ki pa vle m achte manje, ki pa vle m al nan makèt. Yo fè sa yo. Fidèl mwen pa kite m grangou. Ou konnen nan tèt pa m ou gon mouchwa wouj nan pòch ou. E lè w fouye pòch ou la, m kòs ou pa genyen ni. M pa mache a bagay sa. M pa konn sa k mouchwa wouj la. M son, m twò pwisan pou m ap mache a mouchwa wouj. Paske pawòl sakre pa rete nan anyen. Pa rete sou objè. Se sou ou l ap rete. Sa m di sou a l ap rete sou ou. Men pa panse m al di bagay k ap ret nan rad la. M ka toujou edike. Tankou m konn gen bagay m fè, m mete l nan yon rad, nan yon mayo, nan yon mouchwa kèlkonk. Li p ap dire. Li la pou yon epòk paske l p ap rete. Lè yon nèg ap mache yon mouchwa wouj sou li. Sa mouchwa sa ka fè pou ou? Gen nèg ki pa konn li se malfektè l ka fè l pa ka fè dyab. Pou dyab fò konn li. Sa gen bagay fò ka di. Ou konprann? Si w pa ka di ou pa la, ou pa ladan l. Ou ka gen foli malfektè. Foli malfektè. E pou nèg bon, bon, tout vrè ki bon nèg, lè yon nèg bon ougan, fò l konn li. E depi w pa konn li. Ou manke anpil ougan dega la wi. Depi nèg pa konn li pa ka fè ougan. Nèg la e malfektè li ye li pa ougan. Nèg la ka toujou bloke yon bloke yon jèn fi, bloke yon jèn gason fè w pa travay, fè vi w bloke vi w. Men li pa ka fè anyen pou ou li pa ougan. Men nèg sa yo lè w kwaze avè yo nan poze nan aksyon y ap poze ou ka demantle sa y ap fè a. Prezans mwen pap ka fè l. Non men si yon moun vin kote w paske yo bloke l ou ka debloke moun nan. Souvan fwa. Souvan fwa m fè sa fasil. Men non, e moun bèbè w fè pale yo? Èske se si moun nan ne bèbè w fè l pale, ou pa panse w an kontradiksyon avèk Bondye? Menm si moun nan ta gen yon pwoblèm konjenital. Si se yon pwoblèm li genyen, depi se Bondye ki pa vle l pale, m pap ka fè l pale paske se Bondye ki avè m. Si m fè l pale se ke Bondye dakò. Èske w konprann sa m di w la? Si se yon bagay m fè pandan Bondye dakò, m pa pral ka deranje pèsonn. Èske sa ka rive w konn ou konn moun ki gen fik, konn gen san k pa janm kanpe, ou kanpe san an? M ka annik frape vant li sèlman san kanpe, menm moman an. Menm moman an? M touche vant li san kanpe. Kèt! Bagay la yon ti jan di la. Fi ap pèdi san pandan konbyen tan, 38, 40 an. Swa m ta renmen pou radyo oubyen televizyon nan peyi a ale nan zòn Lazil, yon kote k rele Abriko m kwè. M pa sonje non zòn nan non. Swa Kafou Zabriko oubyen Kafou Ango, Lazil. M rive nan zòn sa m jwenn yon fanm ki genyen nevan ansent. Si l pa plis ke nevan. Le menm jou m parèt, m di l, m di gon dam nan zòn nan ki se yon referans, se pou li m vini. Li mande kòman l referans lan, m di paske l depi l marye l ansent li pa janm akouche. E timoun nan m vin fè l fè. Epi l nan lakou lakay li, m di l pran kalbas pote ban mwen, epi m koupe kalbas la, m retire anndan l, m met dlo, m benyen l, epi m di kanpe la. Epi doulè, m akouche l, li fè yon ti gason. Men se ou k pou al fè entèvyou sa a, chache konnen, pou yo pa di se mwen k vin di, nan zòn Lazil. Ah! Donk ou fè dè mirak. Bagay ki ka etone moun, ki ka etone tout moun nan sosyete a. Èske ou ka fè madanm yon nèg kole avèk yon lòt nèg pou nèg la vin kenbe l? Pou si w wè madanm ou al kouche avèk yon lòt nèg se paske ou manke yon bagay. Donk ou pa rantre nan sa. Gon bagay ou pa fè. Si w wè madanm ou ka rive twonpe w paske gon bagay ou pa fè frè. Swa w pa bay lajan ase, oubyen ou pa anfòm. Paske ou ka bezwen satisfè tèt ou sèlman, li menm li pa satisfè. Chache yon moun k ap satisfè l. Yon bagay ka antre nan yon jou k pral fè l, pral fè w kenbe l, e plezi. Se tèt li l al satisfè. E ou menm kou konnen ou gen madanm ou, fò w regle tout koze yo. Depi w regle tout koze yo, li p ap janm twonpe w. M pa bezwen fè sa. Se yon mechanste m pral fè kounye a. Antouka, Pwofèt Mackenson avè n sou plato Vilin Kezye, nou pratikman pa fè pyès. Sèl sa m ka fè, si ou gen madanm oubyen ou gen mari, si moun nan marye, de moun ki marye, m p ap ka fè l pou gason an, men pou fi a, e m p ap ka fè l pou fi a, men mesye a, M ka fè madan mari l, se sèl li l konn kòm gason, si l mouri l pa janm konn gason ankò. Pandan l vivan, mwen e pandan l vivan. Pandan l vivan, wi. Si w, non, si w, non, si ou menm ou mouri, li p ap janm pran lòt gason. Non, fò l ka pran lòt. Li p ap kapab, sa, non, sa k ap fèt la, li p ap kapab. Sa a bon, wi. Wè, wè sa a, m ta renmen wè sa. Se ou m ap voye al fè l, wi. Non, paske gen, èske m pa vle w di sa a sou televizyon an, paske sa a p ap bon. Fòk sa a se yon bagay nou pou genyen l. Gason yo fò nou genyen l. Sa nou pou genyen l, sekrè pa nou. Wi. DG Wilbert, sa a fò nou genyen l. James Rone! Non, non, nou oblije gen sa. Marye avè l. Depi m ba w sa, afè gason an fini pou. Depi l wè lòt gason, l dyab. Tout gason se dyab. Sèl ou k gason pou li. Sa a bon wi. M ta renmen eseye sa. Pa gen nèg sou latè k fè sa tou non apre m. Ou mèt mande tout moun sou latè. E gen moun ki jwenn ide a, gen mesye. Non, konn gen gason ki anpwazone madanm yo. Depi gason, depi fi, e sa fè gen yon bann gason, sa w rele lasosyete, se bakchat yo fè. Pou ki rezon yo pa vle, paske bagay la toujou nan lonbrit fi a, yon bagay. Sa se mechanste yo ye. Sa e abi. Sa e mechanste. Toujou nèg ki toujou vle fè fi a sa, li pa okipe l vre. Men lè yon nèg pran yon fi, li rantre legliz, depanse kòb li, li marye avè w, kit li pa ka ba w sèvis li ta dwe ba w la, depi l mete w nan kay li fè swen w, ou pa sipoze ap twonpe l. Sa m konnen, m toujou di mesye yo, men sa w dwe fè. E nou menm mesye, nou tèlman twonpe medam yo tou. Si medam yo pa, ou pa medam yo fo cheve zèl yo mete, tèlman nou ba yo zoklo. Ke medam yo chache jwenn avè w, ke yo chache jwenn avè w nou pou yo jere bagay gason. Medam yo pa kite, se poutèt nou menm ki fè yo voye fo cheve pou medam yo wi. Nou tèlman bay medam yo zoklo, nou pa kite yon cheve. Èske si yon nèg oubyen yon moun kèlkonk gen mennaj li, ou ka wè si mennaj la ap twonpe l? Sa e pa bagay fasil monchè. Sa fasil. Bagay fasil. Sa tou. Men konsa tou, gad yon fi ki gon mari, si nèg la ap fè labi, m ka di fi a, mari w se sèl ou l ap konn kòm fanm pou jiskaske l mouri. Li p ap janm konn lòt fi. Li ka toujou renmen yon lòt fi paske. Se resèt ki fè yo oubyen se de priyè yo fè? On priyè li ye, se yon bagay m di. Se yon bagay m di. Ou vle ou pa vle pataje l avè m mwen menm? Non monchè, yon bagay ou p ap ka di l tou. E vre? Si w nan sitiyasyon m ka di w di tèl bagay. Fè tèl bagay. Ou wè men. Epi w. Ok! M pa fè pyès ribrik yo, men m gon de, m vrèman gon ribrik ke m ap fè nan emisyon an. Sa li menm se yon seriz sou gato, se yon plezi li ye. Donk tout moun renmen wè lè m fè l. Ki rele Et si ça arrive maintenant, m pa konn si w konn wè l. Paske ou gade show anpil. Wi. Ok, bagay lè m bande zye moun nan. Ou pa bezwen pè, ou gen sekirite la. Donk m pa ka fè w anyen k mal. Ou konprann? Zye m p ap bande. Non, fò, zye a, zye a, se just yon plezantri. Bon, ou gen sekirite, ou p ap gen anyen. E, ou wè m fè videyo avè w, m lage m di lajistis ou avè m, yo pa ka fè w anyen. Ou wè jiskaprezan mwen poko voye manda paske m ap menase yo. Donk, ou wè, yo pa ka, m pa ka fè mennen vin fè w anyen k mal. Donk, sekirite yo gen zam sou yo, gen tout bagay. Men fò zye a bande pou n fè ribrik sa a. M pa pral mande w fè mirak. Si m ta mande w fè mirak, m ta mande w nan show a deja. Depi e pa bagay m ap bwè, m pa bwè anyen, manman m pa vle m bwè anyen nan men moun. Ok. Depi pa pou m bwè, se yon bagay k ap di, m prè. Ok, bon, ou pa bwè, se pa bagay ou pral bwè. Non, m pa t ap bwè tou. Paske manman m pa vle m bwè anyen. Ou wè w ban m dlo a, m bwè dlo a, m kite fè priyè m sou dlo a, m bwè l. E vre? Wi. Men dlo a pa gen anyen, bon, e menm dlo a. Se dlo, paske se dlo a, paske mwen m pa bwè anyen nan men m, manman m pa vle moun ban m anyen bwè. Ki manman w alò, manman w ki fè w la oubyen manman w? Manman m. Madan Nesly Sanon. Manman m marye ak yon mesye ki rele Nesly Sanon, manman m se Lemise Derilas. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa p bwè anyen pou bwè, n ap fè l. Et si ça arrive maintenant, Action Graphique, jingle! Et si ça arrive maintenant? Off the record, m di pastè a m pa pral fè mirak, pastè a di m se li k konn fè mirak. Bon, se just pour la beauté du jeu kanmenm, fòk nou fè Et si ça arrive maintenant. Donk, pastè w pa bezwen enkyete w. M sot met pantalon m nan tay mwen. M pa konn enkyete. Ou pa konn enkyete. Ou pa bezwen enkyete w, se just se sa. E nou pral gad, nou pral fè yon ti egzèsis, paske bagay yo gen tour de magie ladan yo tou. Ou konprann? Èske w konn gad show maji yo? Nèg k ap fè, k ap fann moun an de, nèg k ap bagay. Ou te wè lè Ton Madlè te fè koulèv la? Èske se yon bon koulèv li te ye oubyen li te. Ah, m pa rive nan bagay sa. Ou pa rive nan bagay sa? Paske m ta renmen konnen, mwen pandan w la, m ta byen renmen konnen èske bagay Ton Madlè te yon bagay ki te verite. Paske gen moun ki panse se te teyat ki t ap fèt. Men nan sal sa w wè w chita la, te gen koulèv la vre. E non sèlman te gen koulèv lan, te gen yon lòt vibrasyon tou. M toujou di tout moun, toujou al gade videyo a pou m lè Ton Padlèman di koulèv la prale, di kanpe la! Koulèv la kanpe. Li di retounen, koulèv la vire san kamera pa bouje. M wè pyès moun pa janm kòmante sou sa. Donk men m ta renmen konnen èske misye te fè yon bagay konsa vre. E se yon nèg m pa salye ankò, paske m estime misye fè mistik pa l la, de manyè. E pi bon nèg ki egziste wi. Ton Pat Lèmàn? Wi. Donk se koneksyon pa w? Non, depi w mande l yon sèvis l ap ba ou l, se pa sèlman nan bò mistik la sèlman pou t wè l. Depi ou bezwen sèvis top la, l ap ba ou l, se nèg ki tout pou tout moun. Non, gen moun ki di li travay pou moun. Ah, m pa konn si li travay pou moun, petèt li fè moun jwenn rezidans, bon m pa konnen. Bon, petèt ke misye ap atake ministè w. Men, Stainless, se li menm k ap pote aktivite a pou nou sou plato a. Nou va fè yon ti egzèsis vrèman senp. Senp kòm bonjou, èske gen de priyè, oh men m wè dwèt ou, gen de mwen bagay, gen bagay pou dwèt ou ap fè la, se pa, non m wè dwèt ou kòmsi son bagay, ou konprann, donk, pastè ou pa wè sa k sou tab la la? Èske m pa wè l? Avèk segond vizyon an, avèk, pa avèk zye fizik lan, sa k sou tab la an prezans lan, èske ou pa wè l? Èske si m di l, m ap ka manje l? Wi, si w di l w ap ka manje l. Ban m yon ti tan. Kot fouchèt la fè la? Bon, fouchèt la la. Li sanble yon krèp sale. Sa di m ta bwè ti kras. E wè w wè. Ou sispèk mwen de je m fèmen wi. Non, ma fò m gade m wè. O o. Poko, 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 talè, talè. Non, pa, poko, poko, poko. Se sant li w pran. M pa bezwen pran sant li, men m konn sa li ye. M te di w m gon lòt sans. Ou pa t konprann sa talè a. Non, la, la, la m etone. Ou di w pa pran sant li? Non. Ben, ou wè nen m bouje. Pase depi talè a la, e pa sèl nan emisyon fò pa wè m kòmanse ap bay grip. Ou wè detanzantan m fè konsa? O o! Enben, enben pran ti kal nan sou w ka pran l. Non, m pa m di w m p ap pran l. Ou p ap pran l? Non. Non, si w vle w ka goute. Se pa ou te di w pa M pa oblije goute. M pa oblije goute. Yon ti silans, silvouplè. M gentan di w sa l ye deja, m pa oblije goute. Yon ti silans nan studio a. Non, ou ka goute, li pa gen anyen ladan. W ap fè m fè mirak. Non, li pa gen anyen ladan. Li pa gen pwazon, li pa gen, nou pa ka fè sa. Dayè nou pa ka fè l. Men mwen m vrèman etone, paske m poko mande w sa l ye. Non men efektivman se yon krèp sale li ye. Wi se sa l ye, se sa l ye vre. Men kisa m fè? Ah non, la a gon pwoblèm. Non, goute, ou mèt just goute. Piga w retire l nan asyèt la non. Non, m p ap retire l nan asyèt la. M pa konn fè mirak. Ou mèt goute. Èske pa gen kèk lòt bagay ladan l? Non, sèlman krèp sale a. Non, si m t ap mete l, m pa t ap pran risk. Labitid avan m manje sekirite m yo teste l. Sekirite yo teste l? Wi. Sekirite vini. David. Non, kiyès ou rele? David. Oh, sa m rele a, e pa l ou vle? Wi, David vini, vini, vini. Vin teste l. Non, ou p ap gen anyen, ou p ap gen anyen. Avan m manje, David ap teste l. Paske si gon bagay pou bagay, se si ta gon pa, sekirite, ou mèt pase la, pase la, pou fò kamera, fò pèp la wè vizaj ou. Donk, teste l. Kot David ye la? Fò w goute dabò. Oh, m sezi. David, ou manje ladann? Oh, bon bagay chèf. Bon bagay chèf. M konnen w ap pran pi fò wi. Mèsi anpil. Men koze! Bon mwen m vrèman, m vrèman etone. Fouchèt, ou wè kouto a ale? Ebyen, si l ale, m ap fè konsa. M depoze. M santi fouchèt la lou, gen bagay ki kole ladan l. Ou pran premye. Ou wè l leve? Ou wè l leve. Aha, e la menm. Bon, sa se son aktivite ki nan manje a. Li pa ravèt non. Non, li pa ravèt, nou pa t ap fè sa. Li pa pinèz tou. Kon di manman m. Nèg sa fè moun manje ravèt, m pa vle al kay nèg sa. Wi, men ou manje yon bagay la. La, ou manje yon bagay, ou gon bagay k antre nan bouch ou. Paske sekirite a mèt manje tout manje sa, mwen menm m pran sou li pa t ap jwenn sa ladan l. Sa m manje a? Sa? Non, l antre nan bouch ou. Kisa ou vle pou m di sa l ye? Wi. Poukisa ou vle di sa l ye? Bon, ou ka di m sa l ye. Èske si m di sa l ye ou p ap pè m? M p ap, non. Bon. Èske moun yo p ap di se yon bagay ou pa avè m? Kòman, oh, m pa janm fè anyen de konivans a pèsonn nan Vilon Kezie. David m ka di? Dayè se cho a menm fè konsa. David m ka di? Ou fè m manje yon bagay ki gon stil swa yon krab arenye ki gen pye. Bon, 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 respè. Nou mèt bat yon bon aplodisman pou misye. Respè, non, respè. Non, respè, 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 pastè, pastè, respè. Bon, wè la, m pa gen anyen m pral di w ankò. M pa gen anyen m pral di w paske, ou konn sa k bèl nan bagay la, se ke ou pa t wè sa anndan l. Ou wè son krèp. Sekirite a pran sou kote la, jan l mete l la, Stainless la tèlman entèlijan tou, Stainless mete l yon fason menm si, paske nou te, li te anvizaje ke w ap fè yon moun goute, paske se yon lidè yo, ou pa pral fè l. Yo mete l yon fason pou l pa ka pran. Ou pa, li pa pran l, ou goute bagay la, men kòman ou fè jwenn li, men ki, kèt, men gon pwoblèm la a. Men pwofèt Mackenson. Non, gon pwoblèm, gon vrèman gon pwoblèm wi. Enben, enben tout sa m t ap di w la se verite. Ma, sa se pou w pral kwè l. Tout sa m di w m ka fè sou sosyete a la m ka fè l. Se klè. M pa gen anyen m di m fè manti. Li gen bagay ladan toujou wi. M pa gen bagay ladan men sa m te vle la m pran l. Si je m te mande je chak sa m te pran m t ap di men sa m pran an paske m pa t ap manje ankò. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Paske m gon bagay m vle di avè w. Ban m yon ti napkin non misye menm souple. Lè w di Mackenson ou di yon lòt paj nan liv de vi a. Se yon lòt bagay. Se sa k fè nèg yo vle bare m. Yo konn sa trè byen. Kèlkeswa nèg ki etidye, ki konnen, nèg k ap sèvi avèk gwo fòs mistik, yo konnen m sou lòt paj. Paske men sa m vle moun yo konprann. Lè w pran sa w met nan bouch ou a, ou pran l zye bande, paske ou te gen dwa pa t pran l. E lè w retire l la, m pa kwè w te gentan kraze l vrèman. Paske ou pran, ou pran, ou pran, ou pran, ou pran yon bagay dan gwosè sa. Oke, men lè w mete sa a, li difisil pou w gentan wè sa l ye. Paske ou pap konprann se son, se son kab arenye yon bagay dekoratif ke l ye. M mèt di yon verite. Di yon verite. M gen 4 zye. Gen 2 moun pa wè. M ap toujou wè l. Bon! Sa k ka kwè nou mèt kwè. Sa k pa kwè tou, yo pa fòse nou twò kwè. Moun ki plis kwè nan mwen se manman m. Manman m konn sa. E bon, sa a son fenomèn. Donk, ou gon pouvwa la a, ou gon pouvwa petèt, genlè menm ou menm ou pa konsyan de li. M oblije di l konsa. Se sa k fè m di menm ou menm ou pa konsyan de li paske mwen menm, m se yon nèg ki sipè entèlijan, anplis andeyò m soti. Nan bay entèlijans, m pa vle moun entèlijan pase m. M se yon krak nan afè entèlijans. Sa m ap di w la se yon bagay blag li ye. M sipè entèlijan. E se si tout moun ki kloz avè m, depi w kloz kloz avè m w ap konnen sa. Donk wè la, m pa konprann entèlijans mwen an, li just pase tankou yon blag. Paske m t al eseye fè l, se yon bèl trik nou fè l, li byen fèt. Men m pa wè kòman, m pa wè kòman w fè. Paske sant pou sant manje w ta ka pran sant li. Men mwen m te kanpe bò kote w m pa pran sant li. Sa ka rive l anba nen w ka pran sant li. Men rive jwenn sa a, monchè, e bagay fò m ta frape Bib la 3 fwa nan tèt ou. Pou m retire, pou m retire sa. E pa sèl ou k pa konprann mwen non, se tout moun ki nan sosyete a, menm pwotestan pa konprann mwen tou. E sa k fè yo, m se mesaj nan Bib kounye a. Nan tout Bib ki nan legliz, m se moun k mesaj. Yon pastè pap preche pou l pa pale de mwen. L ap difisil pou nèg la preche pou l pa di, m pa di nou pa al nan jèn kay Mackenson, se yon dyab li ye, nèg sa a manje nou. Depi nèg la ap preche fò l di l. Ou konprann? Se pa sèl ou, se tout moun k ap gade m ki wè m se yon lòt bagay. Ou konprann mwen? M se yon lòt bagay. Èske m mèt ba w verite mwen menm? Wi. Mwen menm, m pa kwè. Non, m pa kwè. Se sa. Tout moun ki konnen m konnen m pa kwè nan bagay sa yo. M kwè nan yon grenn bagay ki rele Le Dieu Tout Puissant. Epi m kwè nan sa m genyen kòm otonomi espirityèl. Men m pa kwè. M pa kwè nan ni ougan, ni pastè, ni pwofèt, ni pè, ni manbo, ni vodouyizan, m pa kwè nan anyen. Pi lwen ke zye est en position d'autorité, tout ce qu'elle dit, le ciel l'approuve. Se yon mo depi m pwononse l, li bay pwoblèm. Yon lè gon pastè k di m, bon, e Rigolo, ekout, mwen renmen show w la, men, tout ce qu'elle dit, le ciel l'approuve. Men misye pa wè sa m vle di a. Èske w konprann? Men se yon pawòl m jwenn anndan legliz lè m te Ench. Ou konprann? Donk se konsa nou tou pran plezi pou n fini show a. Men ou menm Pwofèt Mackenson, èske w pa gen de moun w ap salye? Èske w pa gen yon mirak ou te vle fè tou anvan show a fini? Èske, paske mwen menm, m pa ka di w fè gerizon pou mwen, m pa malad, apa bon ti senti fè mal m gen la a, m pa konnen, e bon. Ou vle tou jere sa? Premye bagay m ap di la, se pa salye m ap salye avan nou. M ap atire atansyon sosyete ayisyèn nan ki fikse zye l sou mwen sèlman. Lavi chè a pou tout moun. Nou anndan legliz se ti mamit diri nou achte, menm jan a tout moun. Lè w wè m pase nan kay 5 ou 6 fidèl m ba yon ti sak diri, m achte l chè pou m ba yo l, bay chak moun yon de mamit, li chè. M swete nèg k ap fè emisyon yo, nan radyo tele, yo ka toujou pale de mwen paske m an vòg. Men fòk yo pa bliye tou sa yo te kòmanse a. Kisa yo te kòmanse? Kòmanse mande lajan pèp la. Petro Caribe a? Wi. Yo tout moun pran l fikse l, mwen menm m gon bagay espirityèl m vin fè ki trè relijye, pa politize m mwen menm. M pa vle moun vin pran m mete m nan sistèm politik ap vin mande m papye, mande m wi kote m jwenn otorizasyon, se pa sa m mande pou yo fè. Mwen mande mwen menm an swa, nèg yo kòmanse mande l, fòk yo fin mande l. Kot lajan Petro Caribe a? M di tout moun ap fè se challenge, pa piga moun vin pran m. Men gon ipokrizi nan bagay sa, gen anpil moun ki konn kot kòb sa ye. Yo pa. Ann avanse. Yo tout moun, bon, m pa pral di plis bagay. M ap salye tout moun ki branche, m ap salye Nerline Laurent sou Facebook ki branche. Wi, Nerline Laurent, New York City a, wi, m kwè se yon gwo fanatik. Nerline, yon bèl dam. M ap salye l. Men Nerline kòmanse granmoun nan, ou ta ka di sa nan show, nan legliz la. Men Nerline ou kòmanse granmoun, wi. Wi, m ap fè li. Trè bèl fanm. Wi, bèl dam, m salye li. E se li ki mèt krèm nan. Ah, se li menm? Wi. Ah bon, Nerline, monchè, ou gen tout bagay ou la, ou pa gen pwoblèm, Nerline. E m ap salye senatè Kato. E li k met bagay petwo sa deyò wi. Wi, li ladan, li ladan tou wi. Avèk kòd li nan men l, l ap mande l. Se zanmi m, m salye w frè. E m ap ede w chache l. Men sèlman sa, lè w fin jwenn li, fò w chache yon bon moun pou bay kenbe. Pa pote l bay Rigolo kenbe nou lè n fin jwenn li. N ap chache yon bon moun pou n bay kenbe. Misye gen 3 lòt nèg avè l tou, ou ka bay benediksyon, senatè Ricard, Evalia Beauplan epi Nenel Cassy, nèg sa yo. Nèg Sonatel tou, ebyen n ap chache. Yo travay. Senatè Youri, mwen avè w nou vrèman pa zanmi. Bon, ou fè yon bon travay, ou fè yon bon travay. Ou fè yon bon travay. Men n ap chache l, m salye manman m, m salye legliz mwen, m salye avoka m. Avoka w, fò n di avoka pastè a se yon ougan. Se pa, mwen pa yon sèl avoka m genyen. Dieu seul Simon Dera se yon ougan. Se avoka m pase fòk li tounen nan pouvwa ankò pase m avè l men m gen Palvin Fils-Aimé. Ah ok, ok. Se 2 avoka m genyen. Li pa ougan tou li menm? Ah Palvin pa ougan. Ok. Si li ka ougan kachèt tou. Bon, mezanmi. Si li ka ougan kachèt. Senatè Dera li menm nou konn sa deja. Gen senatè ki te gen pwoblèm anba e li k ranje yo. M pa konnen vrèman, m pa konnen. Non, misye son on gran toryan nan zafè mistik an Simon Dera, Dieu seul, bon bagay. Malgre gen moun k ap voye toya sou li k ap di w al defann nèg sa, ou p ap janm anyen non, men nèg yon vakabon li ye, l ap kraze legliz, w al defann li. Epi m te di misye yon mesaj, pou pa anyen se si m pa ta la. M avè w. Pou nivo m konn Dera genyen, ou ka travay pou li. M kanpe dèyè l. Epi m ap salye avoka m ki se Palvin, ki konseye m fò m vin la, tout moun t ap di m non, li di m non pa. Ah, gen moun ki di w pa vini? Wi, gen moun ki pa vle m pran televizyon. E pa vre. Ki pa vle m fè Sitou Pilon Gezie? Yo di m pa al pale pou moun pa pyeje m. Ah, m bon sou nou. Ou wè lè m di bon, se mwen ki mèt tèt mwen, pyèj la se mwen k ap chache l. Pyeje pou kisa? M pa, èske m endekse pèsòn nan? Alò avoka di w fò w vini. Avoka m di fò. One love avoka. Genlè gon grenn avoka nan peyi a ki serye aprè ti sè m nan ki avoka. Palvin Fils-Aimé, se yon gwo avoka. Malgre nan pakè a li manke goumen avè m. E nèg yo soti pou yo setre misye. M leve pou l al goumen, m di avoka mwen poze w pa ka fè m anyen. Sa m renmen avè li lè li rele m di m pastè ou mèt dòmi e mwen ki dwa pa dòmi. Ou menm fò w dòmi. Paske ou peye m pou m pa dòmi. Ou menm fò tèt ou frèt. Se sa m renmen nan Palvin an. Ou konprann? Se avoka m, m renmen misye anpil. Èske w pa ta ka fè yon mirak pou fè lajistis bliye w? Se, m te di w sa deja, se otorite etabli yo gen dwa pou yo konvoke m. Konsa tou prezidan ka fè yon bagay m voye rele prezidan an, m di prezidan men sa, men sa, men sa w pa t dwe fè. Mèsi a Richard Store, Richard Store ki mete m klere klere sou televizyon epi mèsi a tout moun, m pap ban nou manti, pa janm bliye follow paj Pilwen Kezye sou Facebook. Epi follow paj Pilwen Kezye sou Twitter avèk Instagram men sou YouTube lan fòk nou subscribe epi aktive ti klòch wouj nou wè ki sou kote an pou chak fwa on show poste nan paj YouTube la pou nou kapab wèl e se sèl mwen menm kòm Junior Rigolo ki ka pot aktivite sa yo pou nou dènyèman ap pale on zanmi ki dim Rigolo mwen Pilwen Kezye bese M pat baw repons zanmi ou konn pou ki rezon paske m konnen an Ayiti pa gen kouran ou pa gade. Men m remake m lage on show avèk on dam ki rele Yaïssa ki ki on gason ki tounen on fi tout pèp la ap pale sa vle di show a pa bese. M lage Bilou Caliente kòm on pwostitiye show a pa bese. Tout moun ap tout lavil an parl. M ap pran randevou avè nou dimanch pwochen pou yon lòt Pi lwen ke zye. Pa bliye nan Pi lwen ke zye k ap vin dimanch lan m vle kòmantè yo m vle tout bagay. Aksyon grafik, Behind the scenes. Mwen m poko janm sezi konsa. Ti video a fè 1 milyon view premye fwa m fè sa. Depi lè m sou Instagram. Non men bagay la, bagay la genlè depase. Men tout moun t ap tann sa. Moun kou m wè l m kontan. E pa, e pa, Wilner, e pa ou k di m wè Patrick anba live, anba live, Patrick Moussignac anba live pwofèt la wi. Yo vin tande, yo. Michel-Ange t ap swiv li. Tout moun ki nan pouvwa nèt. Yo t ap swiv. Yo t ap swiv li. Mwen salye Dera. Non, Dera se avoka. Dera se avoka. Bon bagay, Dera. Dera, Dera e ougan. M konnen. Bon Junior, apa w lage m? M pa lage w non. Ou pa lage m, menm kout fil ou pa janm fè m Junior. Ou malad? 3, 2, 1, action. Sa misye gen l poze konsa jodi a? Pwofèt ou fè yon bagay pou misye poze? Bro, 5, 6 nan gon aksyon k rive non. Ou kraze vit, ou tire wè sou tèt. Ou kraze vit. 5, 6 yo kraze vit machin mwen, nèg sa m fè 2 men l kole sou kò l konsa wi. Kole, epi vin legliz la. Vin legliz la wi. Oh, se rigolo. On nou vin legliz la. M di misye ki manje l ban mwen an epi m di men kisa m manje a misye fè m fè mirak m pa t vin pou sa. Kounye a moun sa pral pale anpil nèt wi la. Dayè m nan biwo m resevwa 100 moun jodi a m gon 50 dola 80 men m konn pa al lakay m avèk avèk 1000 a 1000 dola m tou bay li menm kote a. M pa konn moun ki vin la gen pwoblèm kay, pitit pa ka al lekòl, li gen moun lopital, letène.